Pèp ayisyen, Fantom 509 ke nou te konnen, Fantom 509 ki te operasyonèl nan tout lari Pòtoprens pandan ke Jovenel Moïse te o pouvwa, ki t ap fè tout mouvman kraze brize yo. Nou te konnen an, Fantom 509, bèl e byen egziste ankò yon fwa, pèp ayisyen. E sesi, se danble avèk dè misyon byen espesifik. Jodi a, n ap pral fè yon emisyon ansanm avè w. Se yon emisyon danble. Nou pral gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avè w. Vitelhomme Innocent finalman jwenn yon alye sur ki te patisipe nan asasina prezidan peyi a ki se prezidan Jovenel Moïse ansanm avè l. Men se yon gwo bawon, yon gwo palto, yon gwo gag, yon gwo babin. Vitelhomme Innocent jwenn kòm alye nan moman m ap pale avè w la. E se bra k ap dirije l, k ap kòmande l, ki fè misye kowòdone tout mouvman gang yo anba pou nan moman m ap pale avè w la. Joseph Félix Badio bèl e byen egziste, bèl e byen ap viv andedan peyi a. Badio se alye sur de Vitelhomme Innocent nan moman m ap pale avè w la. Sitiyasyon grav. Se sa ke m t ap di nou an. Sòti Badio a, li pa t yon sòti inosan. Se pa yon sòti ki fèt o aza. Imajine nou byen. Aprè 15 mwa pral 16 mwa ke Badio sot touye yon prezidan de la Repiblik. Li swadizan nan mawon, paske l pa vle pèp la wè l. Men de fèt, lapolis wè l, lapolis avè l, lapolis ap sekirize l, e de fèt, se egzakteman kòmandan an chèf lapolis lan, ki se kòmandan Frantz Elbé, k ap sekirize Joseph Félix Badio. Men eta peyi nou an. Men eta peyi nou an. Jodi a nou egzakteman 24 oktòb 2022. Ou sou platfòm pa w la, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Manman pitit mare vant. Verite a fòk li pale. Fòk gen de moun ki pa pè mouri. Fòk gen de moun ki pa pè mouri pou di bagay la jan l ye. E sa k ap fèt la, li pa jwèt ditou ditou. E nan gen yon grenn moun ke yo bezwen egzekite. Nan sa, nan koalisyon sa k fèt la pou le moman, nan rekonsilyasyon sa ki fèt la pou le moman. Paske pa bliye, Vitelhomme Innocent se yon fristre. Aprè tout pati, aprè tout manèv ke l fè, alò, aprè tout depans ke l fè nan peyi lòk avèk mesye SDP yo, mesye dam SDP yo, aprè tout depans ke Vitelhomme fè, Vitelhomme te depanse anpil lajan nan peyi lòk. Li te depanse anpil lajan nan Fantom 509. Pa bliye, Vitelhomme Innocent te fè André Michel vin abite bò lakay li a. André Michel se te sou kont Vitelhomme li te ye. André Michel, se Vitelhomme Innocent ki te bay André Michel machin pou André Michel vire. Ok? Vitelhomme se yon fristre. Yo te ofri Vitelhomme anpil bagay. Lè yo fin touye Jovenel Moïse, lè yo arive pran pouvwa a. Yo te ofri Vitelhomme meri Taba lan. Paske Vitelhomme te di meri a bon pou li avèk ekip li. Paske pa bliye, Vitelhomme li menm liy pa l, se liy vann tè, vòlò kay vann. Nèg yo pa bay Vitelhomme sa. Nèg yo pa bay Vitelhomme sa. E Vitelhomme te bezwen gen kontwòl menm komisè gouvènman ki pral nome nan jiridiksyon Kwadèboukè a. Vitelhomme pa jwenn youn. Vitelhomme Innocent vin yon fristre. Se sa k koz Vitelhomme, lè Vitelhomme deside pou l ba nou entèvyou, pou l pale avèk Info Bertho, enben Vitelhomme di nou li prè pou l di tout laverite. Paske depi o depa, mwen di Vitelhomme, mwen se Bertho. Platfòm YouTube ou pral pale a, rele Info Bertho. E se yon platfòm ki sakrifye l pou ke l di laverite. Nous mettons vie nous en holocauste pour nous parler tout ça qui vérité, tout ça qui caché. Que nèg média traditionnel pa vle parler. Di Vitelhomme si ou vle parler avec Info Bertho, rassurez que ou vinn parler la vérité. Monsieur te di lui-même, li prêt pour parler la vérité. Et monsieur te décidé pour te venir parler ensemble avec nous. Vitelhomme te di exactement tout ça que l te di là, et nous va répéter pour vous, et nous va bonne information que nous devons connaître. Parce que situation difficile à mort. Et m'pa ba nou menti. Sorti Badio a. Badio gen yon grenn moun ke l bezwen exécuter. Alors pour l fin faire reste exécution sur lui. C'est ancienne première dame, madame Martine Moïse. C'est moun sa k'ap dominer Badio et ke l pa gen contrôle li. Question bagay sommation ou tande l voye bay, comment les journalistes, nèg ki nan droits humains, ça c'est radòt, pa okipe w. Ça c'est une manœuvre, comme si pour faire diversion, pour nous capable comprendre bagay la sous l'autre angle. Mais li besoin tête première dame nan, qui c'est madame Martine Moïse. Sommation qui ça veut dire? Yo sommé ou, kounya ou même, ou pral répondre pour faire suivi. Automatiquement faire suivi, kounya la, yo pral inviter ou dans tribunal parce qu'elle demandé pour Martine Moïse venir chita de face à face ensemble avec elle. Dans déplacement, ou te mettre sorte gagné, toutes conditions réunies déjà pour yo touye yo sous quelque soit forme nan. Parce que Martine Moïse représentait une menace pour la classe politique traditionnelle. Martine Moïse représentait une véritable menace pour l'oligarchie, pour Santia qui dans Pétionville là. Jodi a, nèg yo fait tout calcul, toute analyse, yo quelle que soit élection que yo fait, population pa gen l'autre moun ki l'a voter. Ça c'est yo même qui connaît, qui dit ça entre yo. Mais pour toute raison ça yo, yo seul moyen, parce que yo gon système qui monte avec violence. Système politique là, c'est avec violence que l monte. Lè yo en difficulté, lè yo wè comme si m'ta di yo pas capable pour yo continuer gen pouvoir. C'est violence là yo mette devant qui pour faire yo gen pouvoir. Et c'est exactement ça que yo planifié là, effectivement, pour yo faire dans pays ya. Deuxième moun que Badio besoin avec équipe li pour l'exécuter. C'est ancien premier ministre pays ya. Ah ouais, ancien premier ministre pays ya. Il faut que nous comprenions très bien. Docteur Claude Joseph. Pas l'autre, peut-être pas rien encore, pas besoin qu'on a encore. Tout ça qu'a fait là, sorti Badio, m di nou pa innocent. Et ça, m'a dit nous là, déjà la police connaît, tande, nèg primature connaît, nèg ki nan pouvoir connaît, les oligarques corrompus campé derrière Badio. Parce que yo c'est la justice. Ouais, ki bagay ki grave là? Ouais, lè n'a la justice dans pays. Li fait toute qualité brigandage que l vle, li fait toute qualité manœuvre que l vle. Parce que la justice sous contrôle li, pa gen moun k'ap capable traquer l. Imaginez. La DCPJ et FBI produit un rapport sur assassinat au président. Yo visé Badio comme cerveau clé assassinat, comme suspect clé assassinat. Mais jodi a, qui est-ce k'ap somme moun? C'est Joseph Félix Badio. Qui est-ce qui attend pour moun répondre pour ka voye invitation ba ou? C'est Joseph Félix Badio. Qui ça qui fait ça? Parce que pa gen la justice en Haïti. Peuple haïtien, nous pral di bagay la exactement jan ke li ye a. Et situation qui a développé là, pa gen l'autre possibilité. C'est soit nous vivre définitivement ou bien nèg yo touye nous tout net. C'est soit nous vivre définitivement ou bien nèg yo touye nous tout net en dedans pays ya. Parce que pa gon pays sur la terre pour moun ap considérer comme si n'a dit question ba vagabondage ça yo, non, pays pas possible. Pays pas fonctionner comme ça. Li pas acceptable. Nous pral parler pays. Jimmy Chérizier Barbecue, ou met préparer ou. Comme ou choisi rester dans silence ou, eh bien, monsieur que ou accepter pour mourir dans silence ou. Effectivement, pa gen de l'eau pour laver Barbecue, peuple haïtien. Et m'a dit nous ça honnêtement, moi j'ai une information de bonne source. Gouvernement ça, nous regardez là, parce que te gon liste que Conseil sécurité Nations Unies a besoin pour gouvernement haïtien avec madame Lalim, te voye ba yo. Liste moun ki nan gang, liste moun ki alimenter gang. Mais qui est grenn nèg avec zam que yo posé accent sur li, que gouvernement Ariel Henry a met accent sur li, c'est Jimmy Chérizier alias Barbecue. Eh bien Barbecue, ou pral gen problème parce que ou choisi pour faire considération pour nèg qui pral touye yo. E de fèt, moun Lasalin p ap ka fè anyen pou ou. Malerezman, w ap pèmèt yo, kòmsi w ap fè yo viktim paske ou nan mitan yo. Men si ou te deside pou te di laverite, si ou te deside pou pale avèk peyi a, pale avèk nasyon an, di yo tout verite, m garanti nou, pèp sa a, gen de bagay ke yo ka fè, paske yo se pèp souvren. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Pèp ayisyen, m ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandaman de ki kote, ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du byen a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke, enben n ap tande, nou konprann, enben nòmalman, m si ke n ap gen yon reyaksyon. Nou va fè li nan espas kòmantè lan pandan ke nou jwenn zanmi yo deja ap kòmante ansanm avè nou, ke n ap pwofite pou n salye yo, dakò? Ke n ap pwofite pou n salye chak grenn zanmi ki deja prezan ansanm avè nou nan kad emisyon espesyal sa a, e k ap pase sou platfòm pa nou an jodi a la menm, ki se 24 oktòb 2022 a. Enben, m ap di nou onètman, pran responsablite nou, paske batay sa k gen la a, li pa piti ditou. E fòk nou mache prese, mache prese nan konba sa ke n gen la. E fè tout sa ke n kapab, pataje emisyon an avèk zanmi ki nan kontak WhatsApp nou, pataje l avèk tout fanmi, tout alye, pataje l tout kote, ok? E pou n fasilite travay sa a rive jwenn tout zanmi nou ki swaf laverite. Enben, jisteman, like tou dabò, montre nou nivo apresyasyon nou, nivo apresyasyon ke w genyen pou travay sa a, pou batay sa ke n ap fè a. E pa bliye, lè ke ou like emisyon an, se egzakteman ou bouste nou, ou montre nou li nivo lanmou ke w genyen pou batay sa ke n ap fè a, pou travay sa ke n ap fè a. Enben, jisteman, ou gen pou like tou dabò, otomatikman, lè ou monte nan emisyon sa a. Pran responsablite nou, paske batay la, li dwe kontinye, pèp ayisyen. Jodi a, pa bliye, nou egzakteman 24 oktòb 2022. Ou sou platfòm pa w la, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. N ap kòmanse avèk dosye sa menm ke nou pote pou ou la, se dosye Fantom 509. Tande byen. Fantom 509, kisa l ye, pèp ayisyen? Yon fwa pou tout, fòk nou konnen, lè yo pale nou de Fantom 509, fòk nou konnen kisa ki Fantom 509 lan. Fantom 509, se yon gwoup polisye, gwoup polisye ki nan wo eta majò lapolis la. Se de komisè de polis ki bezwen bay yon kout men avèk batay politik ki t ap fèt kont Jovenel Moïse andedan peyi an. Yo te bezwen bay, alò, klas politik la, sektè prive dèzafè lan, yon kout men nan kad batay la, pou yo kapote Jovenel Moïse, pou yo debarase peyi a de Jovenel Moïse. Paske operasyon se te sa, objektif lan, se te debarase peyi a de Jovenel Moïse. Fantom 509, gen de moun ki fè pati de wo eta majò lapolis la. Se grav wi mesye. Yon jou, yon jou kou jodi a, Granmèt la va ba nou bourad klè avèk ravèt sa yo. Fantom 509, se de komisè de polis, komisè de polis, nèg ki fè pati de wo eta majò, nèg k ap panse pou enstitisyon an, nèg ki ta sipoze la pou mete lòd nan enstitisyon an. Ebyen mesye sa yo, yo òganize yo andedan lapolis la, yo deside pou yo bay sektè politik ke yo afilye yon kout men. Tande byen, pèp ayisyen. Genyen Frantz Elbé, genyen Carl Henry Boucher, ki te toujou swete ke se li menm pou Jovenel Moïse te chwazi kòm DG lapolis, paske li te bay klas politik la e sektè prive dèzafè lan garanti, depi l DG lapolis, l ap ede yo jete Jovenel Moïse. L ap ede yo jete Jovenel Moïse. E misye t ap fè l. Misye t ap fè l, Carl Henry Boucher. Se ke m di nou, to ou ta, Carl Henry Boucher, w ap peye pit gason, m poze w. To ou ta, li peyi a p ap ret konsa, monchè. Si peyi a t ap ret konsa aprè 15 mwa, m pa t ap kanpe la, m ap pale toujou. M pa t ap la toujou. A monchè, m t ap gentan pa la, m t ap gentan chèche yon lòt bagay m ap fè. Carl Henry Boucher, w ap peye pou li. Marilus Gauthier, enspektris de la police nationale d'Haïti, ki nan wo eta majò lapolis la. Twa moun sa yo met tèt yo ansanm, yo di fòk yo bay yon bourad nan batay politik k ap fèt la pou n dekapote, pou n alò, debarase peyi an de Jovenel Moïse. Chak grenn moun sa yo ki nan wo eta majò sa a, yo gon gwoup moun ki nan oligachi a ki dèyè yo, ki se patwon yo, bòs yo. Moun sa pa gen pwoblèm anyen. Pa gen pwoblèm machin, pa gen pwoblèm anyen. Viv kòmsi de ti chèk lapolis, sa pa anyen pou yo. Lapolis se kouvèti sèlman li ye pou yo. E moun sa yo toujou la, se yo menm ki toujou la ap glise po fig anba pye tout DG ki rive nan tèt lapolis la pou pa bay rezilta, yon fason yo menm pou yo ka pran yo pou mete yo kòm DG lapolis. Paske DG lapolis nan peyi Dayiti vle di milyonè tou kou. DG lapolis nan peyi Dayiti vle di milyonè tou de kou. San kontwòl, san anyen. Pa gen pyès kesyon y ap vin poze w. DG lapolis vle di egzakteman sa nan peyi Dayiti. Chak ravèt, chak chèf gang, chak kriminèl bezwen DG lapolis otomatikman nan peyi Dayiti. Enben ki sa k pase? Mesye dam sa yo òganize yo, yo di pou nou bay yon kout men, fòk nou kreye yon task force anndan lapolis la ki pral jwe wòl politik lopozisyon politik la pou n ka pou n pote ale Jovenel Moïse. Mezanmi tande byen wi, sa k fè m di nou, gen de non, chak ke m site, chak lè ke m site yo, asime responsabilite nou pou ke nou genyen moun sa yo nan repètwa nou. Paske moun sa yo dwe la, paske fòk moun sa yo peye nan Ayiti ke n ap goumen pou li a. E fòk moun sa yo disparèt nan peyi a. E sèl posibilite mwen m wè pou yo, solisyon nou gen ansanm avè yo, se koupe tèt yo. Ou pral di se vyolans? Non, li pa vyolans. Paske gen 36 lane depi y ap fè vyolans sou nou, jodi a n ap fè lejitim defans. E m ap di w Ayiti, pa gen eta de dwa, pa gen lajistis. Fè sa w ka fè a pou le moman, moman pwopis. Se okazyon an nò ke nou genyen pou nou rezoud pwoblèm nan pou le moman. Sispann kraze brize, sispann fè manifestasyon, sispann radote nan lari, sispann mete cha pou jèn fanm, jèn gason ap gouye nan, kòman rele, tankou kanaval nan manifestasyon. Si w ap fè yon bagay, pwofite fè l paske pa gen lajistis. Pa gen jij, yo vòlò, yo nan touye prezidan. Pa gen komisè gouvènman, yo nan vòlò kay moun, yo nan vòlò tè moun. Tout se kriminèl ke yo ye. Sistèm jidisyè lan, li pral refèt avèk des hommes et des femmes ki pwòp, ki onèt. Tout sa w gen pou fè jounen jodi an, tou pwofite fè l paske w pa nan gang. Se batay ou pral batay kont gang. W ap gen yon lejitimite pou ke w fè l paske w ap gen de moun, w ap gen popilasyon akonpanye w ladan l. E sa Barbecue pa ka sezi kòm opòtinite a wi. Èske w konprann? Ebyen sa k gen la kòm sitiyasyon, pèp ayisyen, Frantz, m ap ba nou Fantom 509 la tou dabò pou ke n konnen egzakteman kisa ki Fantom 509, pou lè y ap pale nou de Fantom 509 la, pou nou konnen evidaman, se son de kamikaz, se son de teworis, de kriminèl notwa, de nèg ki ekstrèmeman danjere, ki chwazi pa des hommes et des femmes ki fè pati de wo eta majò lapolis la. Frantz Elbé, Carl Henry Boucher, Marilus Gauthier. Yo chwazi des polisye ki nan plizyè inite, ki se jwè pa yo, ki konn touye moun pou patwon yo, pou yo. Polisye ki konn ap distribiye zam. Paske pa bliye, anpil nan nèg sa yo ki nan lapolis, yo se moun k ap revann zam pou lèzoligak kòwonpi. E nou dwe konn sa wi. Yo se revandè zam. Yo, alò, lè bato, lè legliz katolik episkopal Dayiti, li menm li itilize franchiz li an pou dè oligak kòwonpi, pou yo antre kontenè zam nan. Kontenè zam sa, lè l vini nan men oligak sa, enben li menm li gen anpil polis, anpil komisè de polis ke l bay yon stòk, w ap vann a yon pri, w ap fè kòb pa w, w ap pote kach pa yo a ba yo menm. Paske w pa ka dwe yo. Ou pa ka dwe yo. Ou ka dwe tout malere malerèz sou latè, ou pa ka dwe lèzoligak kòwonpi. Se swa w peye oubyen w mouri. Ok? Se swa w peye oubyen w mouri. Enben, m p ap ba nou manti, pèp ayisyen, nèg yo òganize yo chwazi tout polisye gang yo, epi pou yo monte estrikti yo. Yo desann nan politik la, yo di politik la, nou prepare. Bay kontribisyon pa w. Nenel Cassy gon gwoup polisye pa l ke l genyen ki konn fè zak pou li e se ki se sekirite rapwoche l. Li genyen Renald Courtois, chèf sekirite l. Li remèt li avèk ekip Frantz Elbé a. Gen de nèg ki nan sektè prive a ki konn ap deal avèk Yanick Joseph. Yanick Joseph, yo chwazi Yanick Joseph. Ansyen majistra Pòtoprens lan, ki te nan mouvman kraze brize, fè kidnaping nan peyi a, lòbèy, misye bay kantite polisye ke l genyen, ki konn ap fè mouvman gang pou li anba a. Ralphy Richevry. Nou dwe konnen kisa ki Fantom 509 la, pèp ayisyen. Pa gen bon jwèt ki gen la. Yo chwazi de polisye, efektivman, k ap travay nan lapolis la. Epi apati de la, Yo pral kòmanse chwazi chèf de gang k ap kolabore ansanm avèk, ki t ap fè lòk avè yo. Nèg SDP yo, yo genyen jwè pa yo. Yo di yo kwè nan misye anpil, ki se Vitelhomme Innocent. Vitelhomme Innocent, misye gon fasilite, l gon kapasite. Menm jan w te wè Barbecue gon fasilite pou l pale avèk tout chèf gang yo, Vitelhomme te fè l tou. E Vitelhomme avèk, kòman rele, Ti Gabriel, se 2 chèf gang, m p ap ba nou manti, ki met tèt yo ansanm. E je pèp la, e bon je pèp ki fòme konsa konsa. Se sa k fè Vitelhomme anndan je pèp, Izo vin kite je 9 li anndan je pèp, Ti Lapli kite je 9 li anndan je pèp, Lanmò 100 jou anndan je pèp. Mesye Kanaran yo, se toujou je pèp toujou. Men kòman repatisyon gang nan fèt nan peyi a. Men kiyès ki ap kontwole gang sa? Kiyès k ap finanse gang sa yo? Se de nèg ki nan sektè prive dèzafè lan e se politik lan ki gen kontwòl gang sa yo andedan peyi a. Tande byen frè m avèk sè m. Efektivman, Fantom 509 la, pou li operasyonèl, fòk gon mouvman avan. Enben mouvman ki avan, se mouvman yo rele SPNH la. Nèg yo monte yon sendika de la police nationale d'Haïti pou yo kòmanse fè mouvman y ap fè a. Pou yo bay lejitimite avèk kraze brize ke yo pral fè nan peyi a. Yo monte sendika nan lapolis la, yo di se yon gwoup polisye rezone, efektivman ki pral pote revandikasyon popilasyon yo, e polisye yo, lè polisye yo tonbe nan egzèsis fonksyon yo, fòk yo, madanm yo, fanmi yo, kontinye ap benefisye ti chèk la, èske w konprann sa m di w la, pou yo pran swen fanmi an, tou sa. E lè polisye ap fonksyone, fòk yo jwenn mwayen sou ti kat, prim de risk, tout bagay. Sa vle di ke meyè kondisyon de travay an jeneral. Tout moun wè se de revandikasyon ki lejitim. Men e pa t sa k te genyen. E pa t sa k te genyen. Nèg yo fè, SPNH fè premye sòti l. Yo mande anraje nan lari. Te genyen Normil Rameau ki te DG lapolis alepòk. Normil Rameau kòm yon inosan ki pè politik, li gentan negosye avèk SPNH. Enben, Normil Rameau fè l avèk tout volonte l. Paske l wè revandikasyon yo lejitim, byen ke l pa ka reponn avèk tout satisfaksyon mesye yo. E kòmsi demann SPNH la. Li kòmanse, SPNH la ankadre l, li ba yo machin, tout moun ki nan SPNH la, li ba yo machin pou yo fonksyone, li ba yo posibilite pou yo fonksyone. Enben, nèg ki nan wo eta majò a, se pa t sa ke l te swete. Lè l wè gon gwoup polisye ki deside kolabore avèk Normil Rameau pou tout bon. Kounye a nèg yo vin rapid di SPNH la, yo pa t pote l pou negosye, pou te pran machin nan men lapolis. Bon, mezanmi, de polisye ap pale, ap pale pawòl lòt polisye. DG lapolis la deside pou l ankadre SPNH la paske yo aksepte definitivman sendika lapolis nasyonal Dayiti a. Enben, Yanick Joseph pete koken, paske se pa t objektif la sa. Objektif la, se te agase DG a, fè DG a pot tèt li vini, pou swa pou asasine l, oudimwens, swa pou l pete kouri. Epi yon fòsing pou Jovenel Moïse, sou emosyon, gen anpil lòt moun k ap file zèl kat Carl Henry Boucher a bay Jovenel Moïse, pou Jovenel Moïse ta gentan chwazi Carl Henry Boucher kòm DG. Men ki kote batay la vin myèl. Enben, nèg yo wè ke Normil Rameau metrize SPNH la. Enben, rapid vit, ou tande yo di w SPNH la modifye. Gen SPNH, gen SPNH 17. Yo chak gon vin gon nimewo, gen plizyè, paske objektif lan, se pa t janm te revandikasyon polisye l te ye vre. Nou dwe tande sa, fòk peyi a konnen, lè gwoup moun ki pe, gwoup moun ki te pran inisyativ sa, fòk yo peye to ou ta, e se si se fizikman pou yo peye l. Fòk gen de repons pwopòsyonèl ki bay avèk kalite krim sa yo ke moun sa yo komèt andedan peyi a. Sa w kwè Vitelhomme inosan? Misye mechan anpil avèk tèt li. Si misye pa t rantre nan kidnaping sa a, Vitelhomme t ap bay peyi anpil bourad. Paske misye pa pè di verite. Malerezman, misye vin wè lajan kidnaping nan dous, l anraje nan kidnaping. E se sa sèlman, mwen m wè fòk misye ta gentan mouri deja. Paske depi w ap fè kidnaping, ti gang ou gen ap vyole jèn fanm, lè sa a, monchè ou pa ka viv. Ou pa gen padonab menm devan Bondye ni devan pèp sa a. Enben sa k pase? Pèp ayisyen, Vitelhomme inosan, n ap pale de Fantom 509 toujou. Yannick Joseph pete koken. Abelson Gwo Nèg pete koken. Kòman rele sa, Abelson Gwo Nèg saj lan pete koken. Nèg Nenel Cassy an, kòman rele Renald Courtois pete koken. Yo divize SPNH. Gon gwoup polisye, evidaman, objektif lan, se te moute mouvman gang nan. Epi yo di, kounya, revandikasyon polisye yo pral byen pase. Fòk nou met tèt nou ansanm. Rapid vit, Fantom 509 lan fè premye aparisyon l nan lari. De nèg loudman ame. Loudman ame. Ok? Ame jiskodan. Chak polisye byen ekipe paske se yon preparasyon ke l ye. Rapid Yanick Joseph ap bay konferans de près, l ap fè simakwa nan, kòman ki, ti magren nan lari, met jenou atè, met pike tèt bouda l anlè, bo tè a, fè lòbèy, trase vèvè, rans. Objektif la se pou n fè yon fason pou n fout Jovenel Moïse atè sou pouvwa a. Se pou n touye misye si l pa vle bay pouvwa a. Oh, mesye, mesye Jovenel Moïse, Jovenel Moïse, monchè kote w ye a, m konnen ke w ap gade nou. Menm si ke w ap kontan, paske w gen de moun k ap di verite a. E gen anpil moun ki te bò kot Jovenel Moïse ki pi konn sa ke n ap di la a ke nou. Men yo p ap pale. Yo rete paske fòk yo toujou rete nan background nan pou moun pa konnen yo, paske yo toujou espere djòb nan leta, paske se la yo rich. Èske w konprann? Leta se la yo rich, bagay sa yo, fòk yo toujou fè lajan. Men, menm yo, menm rele yo p ap rele w pou pataje enfòmasyon ke yo konn ansanm avè w, non. Èske w konprann? Yo rete, yo tout rete nan silans yo. Paske yo pè pou menm vwa yo menm pa kominike ansanm avè w. Paske yo santi ke nenpòt lè kabwèt la ta kole, ou p ap nan rans ansanm avè yo, ansanm avè yo. Èske w konprann? Sa vle di ke yo rete nan silans yo nèt. Se de moun ki p ap gen kè. Se leta ki resous yo. Al pale peyi. Enben, pèp ayisyen, Fantom 509 la, definitivman, met pye l atè. Yo met pye yo atè. Yo frape, zam a la men, Yanick Joseph nan tèt, gwoup polisye, gwo mitrayèt, kanpe nan do Yanick Joseph, tout moun ap rele men fanm vanyan, men fanm vanyan. Lè sa a, Reginald Boulos kwaze pye l, l ap pran plezi l avèk klas politik la, avèk André Michel, Youri Latortue, tout nèg yo konnen an, tout nèg yo alèz ou konnen an, kraze brize ap fèt. Pierre Espérance kouche zòrèy li plat. Liliane Pierre Paul kouche zòrèy li plat. Jean Mona ap swiv paske se yon preparasyon ki fèt avèk tout eleman andedan sistèm nan. Tout moun okouran de sa k fèt la. Tout moun okouran. Tout moun nan, menm moun anndan Leta okouran de sa k ap fèt la, men chèf Leta poko konprann sa k ap fèt la. Tande m byen. Pa bliye ou sou platfòm YouTube Info Bertho a. Emisyon sa a l ap pase jodi a menm ki se 24 oktòb 2022 a. 24 oktòb 2022. N ap ba w dosye. Enben, nèg yo pran lari. Anpil lajan dekese pou sa, paske pa bliye, Fantom 509 lan patwon, chèf li se Dimitri Vorbe, chèf li se Reginald Boulos, chèf li se Jean Marie Vorbe. Se, tande, se gwo, se 3 bawon sa yo, 3 kriminèl sa yo ki deside kèlkeswa jan sa ye, yo p ap kite Jovenel Moïse fè referandòm eleksyon nan peyi sa a. Negatif. E se si yo te deside pou yo te jete Jovenel Moïse vre 7 fevriye 2021. Yo t ap asasine misye. E tout moun wè l nan vilaj Petit Bois, men. Vilaj Petit Bois, se pou la fanmi Vorbe ke l ye. Se pou Jean Marie Vorbe, Dimitri Vorbe ke l ye, nan Taba. Bagay la fèt klè devan zye tout moun. Tout jounalis nan peyi a chita la ap fè divèsyon avèk yon mikwo pou fè popilasyon fè bagay la pase kòm yon blag, kòm yon rans. W ap gade yon moun tankou Valery Numa. M gen pou m rale emisyon Valery Numa pou nou, pou m montre nou kijan ki misye ap woule lang li, woule lang li de bò, monte desann, ranse, pou l fè bagay la pase kòm yon blag. Menas sou tèt yon chèf leta. Men se Jovenel Moïse ki t ap betize. Si Jovenel Moïse te konn sa k rele yon chèf leta, si Jovenel Moïse te konn, te nan dimansyon yon chèf leta, m garanti nou, pa t ap gen sa nan peyi a ankò. Depi 7 fevriye 2021, monchè, peyi a t ap lib, dyaspora t ap kapab rantre, pa t ap gen. Ki branch sa mèt la? Mezanmi, oh, ayayay, mesye. Se kote gen chèn pa gen kou. Bèto, poze w pitit gason m. Gen chèn pa gen kou. Ayayay. Enben, frè m avèk sè m, mesye yo kòmanse frape. Jovenel Moïse vin finalman gon ti kal enfòmasyon. Yo di Jovenel Moïse, sa w wè k monte la, se yon gwoup asasen pou yo jete w. Se yon gwoup kriminèl pou yo jete w. E sèl mwayen pou soti ladan l, se fè tout sa ke w konnen pou mete yon nèg ki DG lapolis ki gen kanson nan tay li. Men malerezman, Normil Rameau, li pè òganizasyon k ap defann dwa gang yo, yo rele dwa imen an, li pè Pierre Espérance, li pè Marie Helène Gilles, misye p ap afwonte mesye yo. Li p ap afwonte mesye yo paske li kwè ke to ou ta, bagay la ka vire kont li, li pè. Yo di Jovenel Moïse chèche yon nèg ki kapab ba w kout men nan sa. Gen de nèg ki kòmanse ap glise de zèl kat. Yo si glise move zèl kat, Carl Henry Boucher faw! Yo di Jovenel Moïse Carl Henry Boucher ki dèyè sa. E sesi, Jovenel Moïse vin konprann trè byen, mouvman Carl Henry Boucher a, se te egzakteman nan operasyon nan Vilaj de Dye, 12 mas 2021. Se Carl Henry Boucher ki livre polisye yo menm wi, bay gang yo wi. Polisye yo t ap bay rezilta nan vilaj wi. Polisye yo t ap bay rezilta, Izo pa t ap la ankò non. Lè konsa mwen menm m t ap gen posibilite pou m t al Ayiti, m pase sou Matisan. Pa t ap gen sa ankò non. E yo t ap bay rezilta nòmal wi. Men non, Carl Henry Boucher deside pou l te bòykote operasyon an, pou l te kapab fè Léon Charles parèt lèd. Li livre 5 polisye. Yo touye 5 polisye. Yo imilye 5 polisye. Ki polisye ankò? Polisye SWAT! SWAT team non peyi. Yo fin avè yo. Yo gaspiye yo. Yo depalote yo. Enben sa k pase, pèp ayisyen? Prezidan Jovenel Moïse vin ap reflechi avèk ekip li, nan glise zèl kat, li glise zèl kat avèk non. Finalman, Jovenel Moïse jwenn yon grenn moun ki di Jovenel Moïse, m ap di yon grenn bagay. Sa li pral pote anpil kritik, men de fèt w ap fè l e se sèl posibilite ke w genyen pou w pa tonbe. Yo di Jovenel Moïse sèl grenn kat, sèl zèl kat ke w pral rale, w ap rale Léon Charles. Ap gen anpil kritik nan lapolis la. E lapolis la pral pi enstab. Men de fèt, w ap fè Léon Charles vin fè djòb sa pou ou. Demantle gwoup teyoris la andedan lapolis la. E se sèl Léon Charles ki kapab, ki gen kapasite ki kapab fè sa avèk anpil sajès nan lapolis la. Li gen anpil estrateji pou l demantle l. Lè prezidan Jovenel Moïse poze kesyon, yo di prezidan Jovenel Moïse, an 2004, Aristide te mete lame wouj nan lapolis. Se sèl Léon Charles ki te bay yon rezilta, yon solisyon avèk pwoblèm sa a andedan PNH la. Ok? Se sèl Léon Charles ki te bay yon solisyon avèk pwoblèm sa a andedan PNH la. Finalman, rale vini vre, Jovenel Moïse tcheke de moun. Yo di Jovenel Moïse, Léon Charles ap gen anpil kritik pou lapolis la, men efektivman ou oblije pran l. Ou oblije pran misye. Yo rele Léon Charles, dans un premier temps, Léon Charles potko aksepte. Potko aksepte, li deside pou l bay konsiltasyon a distans, tout sa, li potko vle vini. M ap di nou, se enfòmasyon ke m ap ba nou. Enben, finalman, pale, pale, prezidan vin rele Léon Charles ankò. E Léon Charles te anbasadè nan OEA, si m pa twonpe nou, jiska prezan. Finalman, Léon Charles deside pou l vin bay yon kout men. Lè Léon Charles finalman, lè yo di se Léon Charles ki vini kòm DG lapolis, yo gentan rale yon pakèt dosye. Bagay 2004, sesi sela, lòbèy, Pierre Espérance ki te mande raje ou konnen an. Klas politik la mande raje, paske Rameau prale, yo konsidere Rameau kòm yon lach, men Léon Charles gen kanson nan tay, si Léon Charles vin la son nèg ki sadik, e son nèg ki pap pale fò, misye ap demantle, ap demantle, ap kraze gang nan, nan lapolis la. Kounye a yo di, Jovenel Moïse al chache Léon Charles kòm makout pou vin touye. M ap salye John ki anba live la ansanm avè nou. M ap salye zanmi nou Madam Evelyne Louis. Enben, yo di yo chwazi, Jovenel Moïse chwazi Léon Charles pou vin touye moun nan geto, pou vin touye bòdè polisye. E Léon Charles vini vre. Léon Charles vini danble. Jan Léon Charles te pran pwoblèm nan à la légère la, kòmsi avèk fasilite, li pral demantle Fantom 509 lan nan lapolis, Léon Charles vin wè bagay la pi grav. Léon Charles vin wè, evidaman, gen anpil nèg ki nan wo eta majò a, ki nan Fantom, se yo menm ki Fantom 509 la menm, se yo menm k ap kowòdone mouvman Fantom 509 la. Léon Charles wè pwoblèm nan pi grav ke sa l te panse a. Finalman, Léon Charles mande prezidan maj de manèv, mande prezidan mwayen pou l mennen, alò pou li mennen ankèt, pou li jwenn enfòmasyon, sa vle di pou l mete sèvis dentèlijans li sou pye pou tout bon. Lapolis la toujou genyen l, men kòb sa se yon kòb ki pase akote, bay tèt chaje. N a gentan vin sou sa. Enben, Ayisyen frè m sè m, Léon Charles kòmanse frape. Léon Charles kòmanse frape gang tou dabò. Epi, Léon Charles mete antèn sou Fantom 509 yo pou l idantifye yo. Chak grenn polisye ki andedan Fantom 509 la. Paske l gentan konn tout moun ki nan wo eta majò a. E se la m di nou wi, si Léon Charles pa yon nèg kèlkepa ki te lach, Wo eta majò a t ap gentan kraze depi lè Jovenel Moïse te prezidan. Byen ke t ap gen anpil kritik, men de fèt se t ap yon solisyon. E rapid, li t ap fèt, e kòmsi wè de jan sa ye. Jovenel Moïse te gentan pa t gen anyen ke l te pè ankò. Li te prè pou l fè nenpòt bagay. Kèlkeswa jan sa ye. Li te prè, li te bay lavi l definitivman. Li t ap fè l. Malerezman, Léon Charles pa t vle agrave pwoblèm nan plis, kòmsi pou nan kraze wo eta majò, mete monte lòt wo eta majò, tou sa, ou konprann sa m di w lan, li pa t vle rantre la. Men sof ke, Misye t anvi derasinen Fantom 509 lan, otomatikman fin koupe tout rasin yo nèt, ki se de ti polisye atè yo, lè sa wo eta majò a, li pap fonksyonèl ankò, nèg yo pap ka kowòdone mouvman ankò. Men lè Léon Charles vin gade, li vin wè bagay la pi grav ke jamè, gen anpil gang nan Fantom 509 la. Vitelhomme se yon eleman kle andedan Fantom 509 e se sa k koz Léon Charles te genyen yon, kòman m te ka di sa, limen pwojektè l sou Fantom, sou Vitelhomme Innocent a 100 pou 100. E n ap sonje, lè Léon Charles, kòm DG lapolis, te fè yon deklarasyon, li te di konsa ke Vitelhomme Innocent, ou pa yon lidè politik, ou pa yon òm dafè, ou se yon chèf de gang. Nou pwente di dwa e nou met aksan sou li. Ou se yon chèf de gang. E se la, tout nèg yo te wè ke, bagay la di pou yo. Léon Charles konprann bagay, konprann yo trè byen. Kounye a lè Léon Charles kòmanse pou l ap met gen kontwòl sòti Fantom seksyon 9 la. Enben Léon Charles lè l vin gade, li vin wè Fantom seksyon 9 la, yo gen medya pa yo. Nou se Info Bertho. Platfòm w ap tande nou la rele Info Bertho. Yo gen medya pa yo, pwòp medya pa yo. Lè DG Léon Charles lage pou l trake Vitelhomme, Radyo Tele Zenith, ki te gen kòm jounalis Morin, Kaka Kleren, avèk Osnel Jean Baptiste, nèg sal, santi fò, yo fè konnen ke Vitelhomme se yon militan politik, yon militan konsekan, yon tèt de pon. Se pèsekisyon politik ke y ap fè sou Vitelhomme. Ayayay, mesye. Enben, efektivman, finalman, DG Léon Charles vin idantifye grenn pa grenn polisye k ap mennen operasyon Fantom 509. Sa vle di egzekitan yo. Paske nèg yo fin gade, efektivman, se mouvman politik sèlman k ap fèt. Nèg yo tande ke Jovenel Moïse ap fè kat elektoral, kat dèmalòg. Fantom 509 la, lè yo sòti, yo pran direksyon tout kote ki gen biwo Loni. Pou kote k ap fè kat elektoral yo. Lè yo rive, nèg yo gen, tout nèg yo gon ti galon gazolin nan pòch yo. Tout nèg Fantom 509, tout nèg sa yo gon ti galon gazolin nan pòch yo. Chak kote yo rive, yo kraze baryè epi yo met dife. Ki mouvman sa te rele? Di m ki mouvman sa te rele? Di m ki mouvman sa rele? Rapid vit, anbasad amerikèn. Epengle Fantom 509 lan kòm yon gwoup teworis. Epi rapid, klas politik la mande anraje. Epi nou konn sa ki bèl la? Politisyen yo gon fasilite pou yo kritike anbasad amerikèn, sesi sela. Men yo menm, yo gon jan ke yo fonksyone avèk sa. Paske yo konnen ke lè yo joure anbasad amerikèn, joure anbasadè ameriken, joure ameriken, pa gen anyen k ap rive yo. Men kounya la, monchè, m p ap ba nou manti, bagay la p ap vin nan menm sak pou nou menm. Bagay la p ap dous, mesye dam. Bagay la p ap dous. E mwen menm, m p ap ba nou manti, definitivman fòk gon bagay ki pou fèt. E m ap eksplike nou. Mwen menm, franchman, m renmen sant, m pran, m renmen sant ke m pran yo pou le moman, kòmsi sant k ap kwit, bagay sa k ap kwit nan kizin nan, m renmen yo. M renmen yo paske fòk gon tan pou nou te pran kalite sant sa yo, paske sant sa yo, yo enteresan, yo bon pou peyi a, yo enteresan pou la repiblik. M renmen sa. Èske w konprann? Enben, kisa ke nou fè nou menm? E nou aranje nou. Nou aranje nou rapid. Epi sa w tande a, nou chèche enfòmasyon. Léon Charles gen detay sou chak grenn nèg Fantom 509. E li vin dekouvri ke gen anpil inifòm k ap koud nan tout, nan plizyè kwen nan peyi a, pou yo mete sou mesye Vitelhomme yo, pou yo mete sou anpil nèg ki nan koridò Basya, anpil nèg Bèlè, anpil lòt nèg ki t ap fonksyone avèk ansyen majistra Pòtoprens lan. Paske pa bliye, mwen di nou, la Repiblik Dayiti, lajistis ayisyèn, fanm sa ki gen 2 zye nan tèt li ki bande a, ke l pa wè anyen an, ki jis gon mato nan men l pou l frape a, to ou ta, 2 pye l ke yo koupe a, l ap kanpe sou 2 pye l. 2 pye l wè yo kase a, l ap kanpe sou 2 pye l, e lè sa a, lè sa a, la Repiblik Dayiti, la Repiblik Dayiti, lajistis ayisyèn, Ayisyen frè m sè m k ap soufri yo, yo pral soufle, yo pral respire yon lòt lè andedan peyi sa a. E m garanti nou sa. Sa li pa twò lwen, m garanti nou wi. Sa nou wè k gen la, ton ensekirite nou wè ki mennen raje nan peyi a, se pa lòt bagay non, se yon sant ke nèg yo pran ki p ap vin nan sans yo. Pèp la konprann. Pèp la konprann, pèp la prè pou mache pran yo, pou rezoud pwoblèm nan. Sof ke popilasyon gen yon pwoblèm leadership. Gen yon lidè ke pèp la bezwen. Yo bezwen yon grenn lidè ki pou asime responsablite l, ki pa pè pran bal, ki pa pè bay bal. Ki pa pè koupe tèt, ki pa pè yo koupe tèt li tou. Se sa ke pèp la bezwen. Anyen ankò. Pèp la jis bezwen yon Guy Philippe nan moman m ap pale avè w la. Grenn bagay, peryòd. Mwen di sa w vle. Popilasyon jis bezwen yon grenn Guy Philippe. Kòmandan Guy Philippe, ansyen senatè Guy Philippe, Pestel. Pèp la jis bezwen yon Guy Philippe nan moman m ap pale avè w la. E pa anyen ankò. Pèp la prè pou l batay. Pèp la prè pou l rezoud pwoblèm nan. Men pèp la bezwen yon grenn lidè. Ke l ka, li kapab enspire, ki enspire l konfyans. E pa nenpòt moun. Ann avanse, n ap rive sou sa. Enben, efektivman, sòti Fantom 509 yo, depi yo met pye yo atè, baz nèg yo se te nan koridò Bastia, anba a, toupre Bèlè. Okey, pa bliye lè w antre nan 18, ou pral pase anba a pou al tonbe toupre Bèlè anba a, ou pase koridò Bastia. Enben, Léon Charles vin gen enfòmasyon. Paske Léon Charles te oblije met kòb deyò pou sa. Paske, jisteman, sèvis dentèlijans nan tout peyi nan mond lan, li koute anpil lajan. Li koute anpil, anpil kòb. Li koute anpil kòb, li gen bèl fanm ladan l, li gen fanm paranòy ladan l, li gen fanm, tout moun serye la, li gen moun serye ladan l, li gen kriminèl ladan l, li gen tout bagay. Paske pou jwenn enfòmasyon, fòk ou kolabore avèk anpil moun nan tout nivo. Li enteresan. E sa k koz ou wè, la Repiblik Dominikèn, m p ap ba w manti, se peyi w ap gade la ki gen sèvis entèlijans ki pi rapid la, si m pa twonpe nou nan Karayib la la. La Repiblik Dominikèn. Nan ti peyi sa yo n ap gade la. La Repiblik Dominikèn, depi w tande yo lanse dèyè w, pa gen mwayen pou yo pa pran w. Pa gen bagay konsa menm. Yo gen sa menm. Yo gen sa an branl, li an mach, li an fonksyon, li operasyonèl. Èske w konprann? Anyen la. Pa gen nèg ou tande k vin kache an Dominikani, lòbèy pou. Non. Sèl si la Repiblik Dominikèn pa ta deside pou bay yon kout men. Ou pa wè Soso La Familia? Lè pou yo te pran Soso La Familia ki soti nan jwe bal avèk Martelly nan, kòman rele, Repiblik Dominikèn, zòn Punta Cana. Rapid vit, pandan Soso La Familia ap vire sou wout kapital, zòn, kòman rele, zòn kote ki gen plaj yo wi, èske w konprann? Zòn kote ki gen plaj, Boca Chica, bèl Mercedes, ou ann di w la, misye ap vire rapid vit, epi machin prive ankò, just kwaze w epi yo di w poze. Stop. Epi yo pran w, met kòd nan bra w, epi rapid vit, yo al lage w sou fwontyè. Epi fini. Paske yo gen kontwòl ou nan peyi yo. Depi w pile tè dominiken an, otomatikman dominiken gen kontwòl ou. Osi senp ke sa. Ou tande moun vin mawon. Depi w mawon, ou pa enteresan pou yo. Ou pa ba yo pwoblèm, ni tou yo pa bezwen w. Depi yo bezwen w, w ap bay pwoblèm, y ap pran w. Ou pa wè Tizo? Tizo 400 Mawozo, ki konn ap fè live, Ti David, ki konn ap fè live, mannan raje sou tout TikTok, bay, sou tout Facebook, y ap pale de li. Ki sa k pase? Rapid, FBI mande la République Dominicaine, yo fè m konnen ke misye lakay ou, ba nou misye. Rapid vit, wi, nan mwens ke 45 minit, wi, Tizo gentan anba kòd, wi. Rapid vit, ou konnen an. Nan mwens ke 45 minit, yo gentan lokalize kote Tizo ye, rapid Tizo anba kòd, yo pran Tizo. Epi Tizo kote m ap pale avè w la, san paspò, san viza, on woulib avyon gratis, Tizo monte Etazini Damerik, kote m ap pale avè w la, Tizo, se blouz li gen sou li, blouz bay prizon yo. Nou konprann? E blouz, e tout moun ki viktim, yo viktim nèt. Lanmò 100 jou la li menm. N ap avanse. Fantom 509 toujou, pèp ayisyen. DG Léon Charles kòmanse ap teke grenn. Paske l wè mesye Fantom 509 yo, vin wè ke Léon Charles tèlman gen kontwòl yo, misye met aksan sou yo, l ap bare yo agoch adwat. Misye mete yon sòlda enteresan ki gen kapasite, ki konprann mouvman, ki rele Vladimir Paraison. Kòmandan Paraison. Jwè Léon Charles. Vladimir Paraison, met kontwòl sou mesye yo, chak sòti mesye yo, kiyès ki parèt devan yo? Paraison. Nèg yo fè vin wè definitivman, antèn nan se konsa ke l planifye, e se Paraison ki kapab metrize yo. Kounye a nèg yo vin vyolan. Nèg yo ap boule machin, y ap boule biwo leta, y ap tire sou lòt polisye k ap vin bare yo. Nèg yo tiye plizyè polisye. Lè Léon Charles wè ke nèg yo ap tiye polisye, Léon Charles vin pa gen lòt rekou, li anonse se lagè pou l fè avèk nèg yo. Se sa k koz ou te wè, genyen ladan yo ki te tonbe. Léon Charles pa t fizye Renald Courtois, m pa konn pou ki rezon. E pou te pran l ou fin tande l aprè sa ou met bal nan tèt li. Wi, osi senp ke sa. Paske se de kriminèl ke, se de, ou fè l win-win avè yo. Ou bay repons pwopòsyonèl. Se gang, se teworis ke yo ye, ou pa ka kite yo sou moun. Malerezman, Léon Charles vin nan lojik bare anwo, bare anba, arestasyon, pran yo, aprè sa kote yo. Tout nèg Fantom 509 ke Léon Charles te arete, yo met tout deyò. Yo met tout deyò. Yo met tout deyò. E se de jij nan kou dapèl ki pran desizyon pou mete yo deyò. Paske yo mete etikèt prizonye politik sou do yo. De polisye ki t ap fè mouvman teworize popilasyon an, touye lòt polisye. Yo gen lòt polisye ki mouri, wi. Enben yo di, se de prizonye politik ke yo ye. Yo libere tout. Renald Courtois, ke yo te kenbe, yo te jwenn de prèv tanjib nan telefòn Renald Courtois. Yo jwenn nan ki kalite zak, misyon ke Nenel Cassy ba li. Yo jwenn misyon ke, kòman rele Ralph Chevry ba yo. Tout kontak yo nèt, tout bagay, tout prèv yo la nèt ou konnen an. Tout nan DCPJ. DCPJ voye misye nan prizon. Kisa lajistis fè? Lakou dapèl libere Renald Courtois. Yo libere Abelson Gwo Nèg. Yo libere yon pakèt lòt ankò. Tout se te de polisye Fantom 509. Paske nan Fantom 509 la, te gen plizyè polisye nan tout inite yo nèt. Nan IDMO, nan CIMO, nan BLTS, nan tout inite yo nèt te gen Fantom 509. Ok? Nèg ki gen 2 inifòm, yo bay inifòm avèk yon gwoup bandi. Nèg ki te gen 3, 4 inifòm, yo distribiye l. Paske gen kòb ki te disponib pou mouvman. Enben, Fantom 509 la, nèg yo vin ajoute yon volim bandi ladan l, yon volim gang. Léon Charles vin wè mouvman an, li mande anraje. Epi, Fantom 509 vin bay rezilta wè l bay la, jiska asasina Jovenel Moïse. Mwen gen pou m fini sou koze sa a avè nou, men m ap di nou koze a byen. Misyon kle, misyon kle ke nèg yo te bay Fantom 509 la, se te asasine Jovenel Moïse. Men yo, nèg yo touye anpil pitit yo, yo manje anpil zanmi yo, yo manje, yo touye anpil moun ki nan manifestasyon, yo fè anpil asasina nan peyi a, yo fè anpil kraze brize. Men pa kont, lajistis blanchi chak grenn polisye sa yo. Yanick Joseph te genyen yon avi de rechèch dèyè l, kote li? Li pa la ankò. Te gen manda damne dèyè l, kote li? Li pa la ankò. Chak grenn moun ki te gen misyon byen espesifik pou kraze brize nan peyi a, pou fè kidnaping, fè tout kalite zak malonèt, kot manda ki te dèyè yo? Pa genyen yo. E misyon Fantom 509 la, se te pou fè kidnaping. E w ap jwenn tout polisye, pa egzanp Yanick Joseph, se moun ki gen anpil mwayen nan men l kote m ap pale avè w la. Paske Yanick Joseph manje gen anpil lajan kidnaping nan men l. Abelson Gwo Nèg gen anpil lajan kidnaping nan men l. Renald Courtois se gwo kidnapè ki fè kidnaping avèk mesye Bèlè yo. Ok? Renald Courtois. OK? Renald Courtois fè anpil kidnapping pou Youri la, pou, I'm sorry, e pa Youri, Youri Chevry. Youri Chevry, Ralph Youri Chevry, ansyen majistra Pòtoprens lan. Li fè anpil kidnapping pou Nenel Cassy. Pami yo, kidnapping ke yo ta pral kenbe Nenel Cassy avèk tout Ralph Youri Chevry, ki se tantativ kidnapping ki te mennen asasina sou Martellus Pierre nan Delma 40B. OK? Nan mwa fevriye 2021, si m pa twonpe nou. OK? Ebyen, jisteman, se te wòl Fantom 609 lan sa. Se te kreye kawo a, kreye ensekirite a, jeneralize sitiyasyon an, fè peyi an envivab pou entènasyonal lan. Ou wè, konstate ke Jovenel Moïse pa gen kontwòl sitiyasyon an. Se te sa klas politik la te vle. De nèg ki nan sektè prive dèzafè lan, entansifye sa kòm mouvman. Jodi a, nou tout ap peye. Nenel Cassy, viza koupe. André Michel, viza koupe. Senatè Lambert, viza koupe. Rosemila Petit Frère, ou pa gen viza. Evans Paul Kaplim, pa gen moun ki te panse sa, viza koupe. Des hommes et des femmes ki nan sosyete sivil, viza koupe. E yo gen byen aletranje, y ap sezi yo. E mwen m ap di nou grenn bagay. Nou wè desizyon sa ki pran la? Veye, veye apati de 8 novanm ki gen pou vin la. Aprè eleksyon sa k pral fèt la pou renouvle Kongrè ameriken an, veye anwo, veye anba. Mwen menm gen de moun ke m ap pale ki konprann politik amerikèn nan byen, ki pale avèk Info Bertho, yo di nou Info Bertho veye anwo, veye anba. Yo di wè si pa malè ou ta va jwenn se ta va repibliken yo ki ta gen majorite nan Sena ameriken, sa yo rele, wi, nan Sena ameriken an, ou mèt konnen ke administrasyon Biden nan pran nan zip. E se lè sa w pral wè dosye asasina Jovenel Moïse la, se kòmsi m ta di w, dat la frèch, se li ki te 7 jiyè 2021 an. Veye anwo, veye anba. Sof ke, ann nou tann 8 novanm, paske se kèlke pa mwen menm, sitou nan mouvman sa yo, mwen parèt kèlke pa Sentoma, se kan m wè m kwè. Men sof ke, ann nou tann 8 novanm ki gen pou vini la, pou nou wè kisa k pral pase, evidamman, nan politik amerikèn nan, pou nou konnen ki repèkisyon sa pral genyen sou dosye sa yo ke yo te fè demann, paske nou konnen ke kongrèsman ameriken te gen plizyè kongrèsman ki te mande Depatman Deta pou te pwodui yon rapò byen detaye nan sa ki gen pou wè avèk asasina prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Enben, efektivman, pa t janm te gen swivi ki te fèt. Dosye sa a, yo mete l plat atè nèt, paske yo te mande l, se te nan 3 mwa, gen ki di 6 mwa, pa janm gen swivi ki fèt. Sa vle di ke yo kase fèy kouvri sa nan kad dosye sa. Men sof ke, ann nou tann toujou. Sof ke, efektivman, nou konnen ke gen 2 peyi ki kenbe dosye sa a, yo menm, pou yo mennen kapital politik yo, paske pa bliye, nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, gon batay jewopolitik k ap fèt, ok, men dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, yo kenbe l dosye sa a la menm, paske Lachin avèk Larisi, yo gen dosye sa nan pla men yo pou yo jere pwoblèm yo avèk le Canada e Lèzetazini Damerik ki gen veleyite pou debakman militè fèt nenpòt kijan nan peyi Dayiti. Sof ke pèp ayisyen, ann nou rete swiv paske gen de bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ke nou konnen. Mwen di nou, mwen pwomèt nou sa, m ap rete enfòme, m ap kenbe nou enfòme e m ap chèche anpil enfòmasyon avèk de moun ki konprann sa k ap pase Etazini an, de moun ke nou fè konfyans, k ap pral eksplike nou sa k ap pase a nan bon ti mamit, e jisteman nou menm n ap vin rapòte w li egzakteman jan ke nou dwe rapòte w li. Rete konekte avèk platfòm YouTube Info Bertho a. Ann avanse. Enben efektivman pèp ayisyen, Fantom 609 lan li fè anpil kidnaping, objektif la se pou al touye Jovenel Moïse, yo touye alye yo ki se, alò se grav wi mesye, chak lè m ap repete, m ap site non dam sa, bagay la fè m mal. Antoinette Duclaire, zanmi Don Kato, Don Kato se youn nan moun ki touye Antoinette Duclaire, zanmi Don Kato. Don Kato se youn nan moun ki egzekite Antoinette Duclaire, zanmi l, alye l. Ok? Antoinette Duclaire se youn nan moun ki touye, Don Kato se youn nan moun ki asasine Antoinette Duclaire, zanmi l, alye l. Moun ki te gen estrikti politik ansanm avè l, ki se Matris Liberasyon. Ok? E li enteresan. Li enteresan. Ann avanse. Jan m di nou an, Fantom 509 la, l ap frape pou le moman. E m rive, m pral ba nou enfòmasyon. Joseph Félix Badio, ki genyen anpil polisye Fantom 509 ke zanmi l, alye l, kamarad de konba l, ki se Frantz Elbé te ba li, k ap sekirize l. Enben, Vitelhomme ki gen anpil polisye Fantom 509 dèyè do l, e ki se yon viktim de gouvènman la, Joseph Félix Badio, men kèlke pa, m ap mande, èske Badio p ap tou gen misyon pou touye Vitelhomme pou Frantz Elbé? Èl va nou konn sa tou, wi. Vitelhomme ka tou mouri nan fim sa. Ebyen, sa k pase? Frantz Elbé kole tèt la avèk Vitelhomme la kote m ap pale avè w la. Kisa k pase? Frantz Elbé bezwen pou Martine Moïse pa egziste nan peyi a. E sesi, se pouvwa an plas la ki vle sa. E sesi, se klas, kòman rele, se tout klas politik la nèt avèk les oligarques corrompus, tout oligak ki te met kòb pou touye prezidan an, ki t al asasinen premyè dam nan, ki vle sa. Men kiyès ki pou gen misyon sa? Se Badio, paske Badio dekriye, Badio pa gen dlo pou lave l, sèl mwayen pou Badio ta viv an pè, yo di Badio se egzekite premyè dam ki se Martine Moïse. Se fon fason ba nou tèt Claude Joseph sou de chèz. Jodi a m ap di, PM Claude Joseph, ou pase premye minis. Si w te milyonè tout moun t ap konnen. Ou pa gen gwo kòb avè w. Sof ke chèche zanmi. Pale avèk dyaspora ayisyèn nan. Fòk ou gen moun ki pou sekirize w. Blende sekirite w oubyen envesti nan sekirite w. Paske w ap gade pou w wè yon asasen tankou Ariel Henry. Ariel Henry gen plis pase 300 moun k ap bay sekirite kote m ap pale avè w la. 300 nèg, bandi, militè, polisye gang. M ap di Claude Joseph, afè ke sa w vin mache, m wè 2 grenn nèg dèyè do w lan, e nèg ap gonfle ponyèt, e pa anyen. Blende sekirite w. E sesi, chèche nèg ki etranje. Paske ou se yon ansyen premye minis, ou gen dwa sa. W ap fè demand lan, y ap reponn ou. Menm jan premyè dam nan, m ap di premyè dam nan, e m pa ka, kòmsi se pa sa ki enpòtan, m ap gade m wè 4 ti blan kòm bodyguard ou non. Se pou lè w debake yon kote, pou yo wè kote a gen tout koulè nèt avèk gason, avèk fanm. Ki gen zam nan men yo, ki gen tout grenad, tout grenad nan men yo, k ap sekirize w. Paske fòk ou blende sekirite w, definitivman, paske w se yon menas pou la klas politik ayisyèn. Jodi a kote m ap pale avè w la, yo vin konprann deplasman Claude Joseph yo, yo wè piyon sa ki k ap deplase a, yo di se pa lòt bagay non. Claude Joseph gon travay byen espesifik, li bay tèt li kòm sib, epi pou egzakteman pou yo ka pa pale de Martine Moïse. Se sa ke yo di. E m rapòte nou egzakteman jan pawòl la pale. Paske m di nou onètman, sèl mwayen, sèl posibilite pou mwen menm Bertho k ap pale avè nou la, pou m pa ta gen enfòmasyon sou ekip nèg yo pouvwa yo, se pou tout ta mouri kote m ap pale avè w la. Senp ke sa. Fè nou konnen, lè w ap fè travay peyi, gen de moun ki konprann ou e ki prè a kolabore. M ap fè tout sa, disparèt tout moun ki nan sekirite nou, m ap toujou gen enfòmasyon paske se moun n ap mete. Betiz avèk lavi moun nan peyi, epi nou panse kòmsi m ta di w tout bagay pou pase blanch. Non! Li p ap fasil konsa. M ap mande avèk ansyèn premyè dam de la Repiblik, Madam Martine Moïse, asime responsablite w. Asime responsablite w, ou gen anpil tan w ap travay madam. Ou pa ka pa gen kòb pou met envesti nan sekirite w. Ok? Envesti nan sekirite w, blende sekirite w. Paske Ariel Henry ki kon kriminèl, ou wè kriminèl la gang nan li menm, se li menm ki konn sa rele pouvwa. Si Jovenel Moïse te konn sa k rele pouvwa, ebyen m garanti w, nèg pa t ap kapab al touye Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ap nèke desann anba, nan gwoup militè jèn gason sa yo, li t ap nèke pran 15 oubyen 30, 50 ladan yo, met anba, pa t ap gen nèg ki t ap pran chans touye Jovenel Moïse non. Ou fou? Si Jovenel Moïse te konn sa k rele pouvwa, Jovenel Moïse t ap rekrite on 50 jèn gason, ou di mwens, pou 15 etranje, on 30 etranje, met nan sekirite w. An, ou genlè fou. Lè Aristide te gen pwoblèm avèk oligak, yo pa t ap gentan touye Aristide. Si Aristide pa t envesti anpil milyon nan sekirite li, èske w konprann? E pou jwèt ki gen la non. E pou jwèt ki gen la. Badio, sòti Badio a pa inosan, e se yon sòti ki planifye avèk patwon yo, bòs yo, nèg ki te envesti nan asasina prezidan peyi a. E jodi a, sèl grenn pwoblèm ke yo genyen, se prezans Martine Moïse. Alò, Martine Moïse an vi, se sèl sa sèlman ki deranje yo. Se pi gwo pwoblèm ke yo genyen pou le moman, se paske Martine Moïse an vi. Se sèl pwoblèm ke yo genyen. Efektivman, pèp ayisyen, nou genyen nòmalman ansanm avè nou, nou genyen Mackendy Victor deja e ansanm avè nou, nou pral kouri resevwa Mackendy Victor, paske gen anpil aktyalite, gen anpil, anpil, anpil dosye k ap domine aktyalite a. Nou pral kouri pran Mackendy Victor, nou pa konn si entènèt la ap ba l chans jounen jodi a. Mackendy Victor, ou an liy, bonswa, kòman nou ye, byenvini. Bonswa Bertho, bonswa tout fanatik Info Bertho yo, se mwen menm Mackendy Victor ki pral enfòme nou kòman aktyalite a ye. E malgre yè nou pat ka prezan akoz pwoblèm entènèt nan lakou peyi Dayiti ki te lakòz nou pat ka prezan, enben nou eskize nou oprè de tout fan enkondisyonèl Info Bertho yo. Èske w pran m byen la Bertho? Trè trè byen Mackendy. Vwala Bertho, e n ap kòmanse ak enfòmasyon sa a, men nou prale dirèkteman nan Miragwàn. Men fòk nou di w Junior Meriel se yon prezime bandi ki soti nan katye Matisan ki tonbe anba bal jounen lendi 24 oktòb 2022 a nan echanj kout bal ak ekip pakè Miragwàn nan. Men fòk nou di w ki gen nan tèt li komisè Jean Ernest Muscadin, endividi sa rive pèdi lavi l aprè li t ap dechèpiye yon dam ebyen ki t ap revann gaz nan Miragwàn. Men fòk nou di w Bertho e jan komisè Muscadin li menm li di l, li di Miragwàn oubyen gran sid peyi a rete simityè pou tout bandi yo e non sèlman yo si se simityè e komisè a di se sou zam li l kanpe, li di gran sid lan se simityè tout bandi yo, enben fòk nou di w komisè Muscadin enben k ap fè yon travay kolosal nan gran sid peyi an, enben ki met dòmi nan je yon endividi ki t ap teworize moun nan Matisan, enben towo sa p ap janm enben fè sa ankò Bertho, enben fòk nou di w pandan nou nan kad operasyon yo, enben fòk nou di w enben bandi Vitelòm ki t ap kreye la, k ap kreye latwoublay depi yon bon bout tan nan zòn Tòsèl, Kwadèboukè, enben fòk nou di w towo sa ki t al plase 2 chèf, men fòk nou di w polisyon an ak lapolis rive met dòmi nan je 2 nan yo Bertho, men fòk nou di w bagay yo vrèman, vrèman di nan lakou peyi Dayiti paske bandi yo menm ap tchoke kòn yo depi yon bon bout tan la. Toujou nan Pòtoprens, anben pou jounen an la, anpil kout bal otomatik k ap chante o nivo de Bèlè, o nivo de Babèlè, anba lavil, sa ki te lakòz ti machann pa t ka al ravitaye anba lavil la Bèto. Toujou nan komin Kwadèboukè, se gwo kout bal otomatik ki te rann mache Kwadèboukè a pa t ka fonksyone jodi lendi 24 oktòb la la Bèto. Fòk nou di w nèg ak zam yo kontinye ap fome, ap donnen tankou djondjon nan la repiblik. Ebyen se konsa tou Bèto, ebyen jounen 24 oktòb la te gen yon gwo mobilizasyon nan lari Pòtoprens pou yo t al di non ak Kò Gwoup, non ak Madanm Lalim, non avèk okipasyon. Ebyen yo te kòmanse depi douvan anbasad ameriken, douvan anbasad Lafrans padon, se devan anbasad Lafrans seremoni an te fèt. Se la te reyini divès militan nan vi nasyonal lan te prezan sou beton an. Seremoni fin fèt derape nan lè midi 1 è, yo pran, yo moute Lali, yo desann, yo fè Nazon, desann Kafou Awopò, moute otowout de Dèlma, Petyonvil pou al bout douvan men Bini. Men fòk nou di w Bèto, bouwo fòs lòd yo te kanpe an bon boukliye, an bon sòlda. Enben fòk nou di w lapolis pa t pèmèt manifestan yo te antre douvan bwat la. Men manifestan yo te kanpe sou lari an e lanse divès pawòl piman bouk nan lide pou yo di avèk Bini, Madanm Lalime, pou li degaje l kou Mèt Janjak kòmsi li te fè yon twit pou l te mete Ariel Henry ap souse san pèp la nan yon nivo parèy. Nan sans sa yo kwè yo pa vle okipasyon paske yo remake enben ameriken se afè pa l l ap fè. Enben lè yo te kwè si pwoblèm gaz la pa ka rezoud, poukisa ameriken pa vin rezoud pwoblèm gaz lan nan peyi a pandan tan sa yo l ap voye bat, l ap voye avyon pote gaz pou anba sad li yo nan lakou peyi Dayiti Bèto. Men fòk nou di w se yon manifestasyon ki te dewoule san vyolans paske lapolis pa t tèlman bay gaz. Lè yo te rive devan anbasad Kanada, fòk nou di w te gen anpil vyolans e yo te menm tante met dife nan anbasad Kanada kote yo te gentan voye kawotchou mete dife anbasad Kanada men gras ak vijilans lapolis ki te lakòz yo pat rive sote l, flanbe l anba dife. Men fòk nou di w Bèto manifestan yo ki te kontinye e t ap tire wòch, anpil kout wòch te tire sou anbasad Kanada Bèto. Men fòk nou di w zòn Pible, Dèlma, Taba ak plizyè lòt lòt kote nan Pòtoprens lan gen gwo difikilte pou jwenn dlo trete akoz pwoblèm gaz la. Se sèlman zòn ki alimante atravè sous yo, tankou komin Kafou, ki jwenn dlo. Enben, responsab DINEPA yo kontinye egzije yon koulwa imanitè pou anplwaye DINEPA yo kapab pase. Nan sans sa a, yo rete kwè responsab DINEPA yo ap mande ak tonton bandi yo nan lakou peyi Dayiti, enben pèp la ap viv de yon vi ensekirite, de yon vi chè, epi pèp la pa ka jwenn dlo pou l bwè ankò, bagay yo ki vrèman kritik nan lakou peyi Dayiti. Bertho, n ap avanse ak enfòmasyon yo, polisye ki viv sèlman de djòb lapolis la mande otorite defakto yo ki nan tèt polis la pou yo di yon mo, pou yo ka wè kòman yo ka fè selon polisye yo, tout bagay moute, sa yo te gen lakay yo fini, yo pa an mezi pou yo peye trafik pou yo vin travay, yo mande debloke yon ti monnen pou yo. Men Bertho jan bagay la la, bandi ap jwenn milyon, bandi ap jwenn gwo lajan, gwo zam, e bandi gen bal pou yo fè koze nan la repiblik, pandan polisye yo menm, yo pa ka jwenn kòb menm pou yo peye transpò pou y al travay. Bagay la ki vrèman rèd nan la repiblik Bertho, bagay yo vrèman anpil. Men fòk nou di w Bertho, aprè enstalasyon konsèy tranzisyon pèp souvren, ki se KTPS nan tèt peyi Dayiti. Tout zam ap bèbè, bri pri gaz la ap desann epi l ap disponib nan ponp yo. Pwoblèm dola ap rezoud, se kèk nan plizyè pwomès Moïse Jean Charles fè nan kad prezantasyon altènativ pou ranplase Pierre Ariel Henry sou pouvwa. Bon m ta rete kwè. Si Moïse Jean Charles li menm se yon bon pawòl lap pale e Moïse Jean Charles m pa rete kwè e Moïse Jean Charles rive nan yon limit la e m santi Moïse Jean Charles ap pale dans l'air lap pale fou e chak jou lap pale e pa janm gen aksyon k poze nap rete swiv kòman sa ye paske nou wè ayè Moïse Jean Charles te fè konferans de près e pou l te prezante yon konsèy 9 manm nan tèt peyi a e te fè kwè aprè 9 manm sa fin enstale Ebyen pap genyen kesyon ensekirite ankò nan peyi a, e lè m rete m kwè gen yon ekip nèg ki te pran daso sa yo konsa, e lè m pran yon nèg tankou André Michel, ebyen ki te konn kanpe nan kan pèp la, li te moutre l te fè sanblan l nan kan pèp la, epoutan se yon enterè, e gade André Michel, e nèg sa yo fè yon peyi lòk dèyè Jovenel, yo di se Jovenel ki pwoblèm nan, yo di se Jovenel ki tèt sistèm nan, se Jovenel ki pwoblèm nan, menm abolotcho sa yo, se lage koukouwouy dèyè Jovenel Moïse, men nou ka wè menm nèg sa yo lè yo fin asasine Jovenel, e menm nèg sa yo ankò e kal kal fè kò yo fon sèl pou yal souse ti peyi a, yal souse tout resous peyi a, menm nèg sa yo lè yap pran pòz yap di yo nan kan pèp la, yo pa janm pote fwi. M pa rete kwè enben Jean Charles Moïse nan sans lap lage la, èske l pa fè menm liy avèk André Michel, avèk tandot lòt nèg ankò ki te pran pòz yo avèk pèp la, e m panse pèp la gen yon limit li gen yon lè pou l rive la, fòk nou kale je nou e fòk nou bay jèn yo enben lè pou yo wè kòman yo kapab vin dirije peyi a, menm jan Bertho li menm, Bertho gentan gen altènativ li, enben yon pèl, yon bale pou vin debleye Pòtoprens, e fòk mwen di w Bertho, e pandan w vin ak inisyativ yon pèl, yon bale a Bertho, enben se nan Pòtoprens sèlman w ap gen travay nan men w gason m, paske bagay yo vrèman anpil nan Pòtoprens. Ah wi, travay la ap anpil. Sèlman nan Pòtoprens. Travay la ap anpil, travay la ap anpil, yon pèl, yon bouwèt, yon bale. Jisteman, paske, se sa k pase, se kòmansman, se kòmanse, depi gen kòmansman, m garanti nou n ap rive alafen, ou konprann? Egzakteman Bertho, e jan w di l la Bertho, yon pèl, yon bouwèt, yon bale a Bertho, e nan Pòtoprens ap gen anpil travay nan men w pitit gason m, paske bagay yo vrèman rèd, nan moman m ap pale avè w la, la gen gwo lapli Bertho, chak aprè midi Bertho se lapli k ap tonbe nan Pòtoprens avèk zòn ki anviwone l yo, lè lapli tonbe konsa Bertho, anwo pa moute, anba pa desann, nan mitan kanpe rèd rèd, paske Bertho, dè tout tou rego yo bouche, tout bradchèn, tout bagay sa yo bouche fon sèl ak lari an, ou pa ka konn bradchèn, ou pa ka konn lari, ou pa ka konn tou rego paske tout bouche Bertho, ebyen fòk mwen di w, ebyen moman an rive pou jèn yo an aksyon paske menm jan w vin ak inisyativ yon pèl, yon bouwèt, yon bale a, se konsa tou gen anpil lòt jèn ki gen lòt inisyativ pou yo wè kòman yo kapab mennen bak peyi a Bertho, n ap rapousuiv ak enfòmasyon yo. Men bilan ka aksidan sikilasyon ki pwodui pandan semèn 10 rive 23 oktòb 2022 a, 26 ka aksidan, 55 viktim, 6 mò sou plas ak nan lopital, pami yo, yon timoun, yon timoun Maryani, Okay, wout ayewopò, Henry, se kèk nan zòn aksidan sa yo fèt, selon youn nan responsab Stop Aksidan yo, anben ta fè konnen, anben divès aksidan, gen anpil kretyen vivan la ki fè vwèl pou peyi san chapo nan lakou peyi Dayiti ak koze aksidan yo nan peyi a la Bèto. Men fòk nou di w Bèto, n ap kite Pòtoprens rapid vit, n ap pran piwèt pandan n ap Pòtoprens lan la. N ap tou pran bato, n ap pran bato pou n al depoze valiz nou Lagonav Bèto. Men fòk nou di w Bèto, nan Lagonav, jounen lendi 24 oktòb la la Bèto, gen kèk lekòl ki louvri pòt yo nan Lagonav. Men yo di nan sans sa, yo mande ak minis Nesmy Manigat, yo p ap ka rete gade sou li nan sans sa, moun Lagonav, kèk lekòl nan Lagonav louvri pòt li jounen lendi 24 oktòb la la Bèto, e fòk nou di w gen divès timoun te nan lari Pòtoprens, te nan lari Lagonav avèk inifòm sou yo pral lekòl e ap moute drapo, kèk nan yo kòmanse swiv kou nan Lagonav. E pandan nou nan Lagonav, n ap kite Lagonav rapid vit, nou prale nan sidès peyi an, men fòk nou di w rezo lidè sidès yo voye yon lèt tou louvri pou premye minis edikasyon an, Nesmy Manigat, epi mande l remèt demisyon l san pèdi tan. Enben, minis rezo lidè sidès yo di chak maten gen timoun de 3 a 6 an ki mete inifòm, soulye ak valiz nan do yo, y ap mande paran yo pou yo mennen yo lekòl. Nan sans sa a, enben, rezo Sidès mande Nesmy Manigat pou l bay talon l san pèdi tan, paske yo kwè Nesmy Manigat se youn ki kraze sistèm edikasyon an nan lakou peyi Dayiti. Bèto, enben, divès paran avèk otorite abitan nan zòn yo fè kwè, enben, Nesmy Manigat pa gen lejitimite, enben, se youn ki ta kraze sistèm edikasyon nan lakou peyi Dayiti. Nan sans sa, yo mande Nesmy Manigat, enben, pou l bay talon l san pèdi tan. N ap kite Sidès, n ap retounen pou n al pale toujou kesyon edikasyon. Asosyasyon paran elèv Dayiti yo, enben, mande gouvènman Ariel Henry ak opozisyon politik la pou ba yo yon chans pou fasilite lekòl ouvri nan peyi an. Enben, li pa nòmal pou timoun yo pa ka pran chimen lekòl. Daprè sa asosyasyon an fè konnen, Ayiti se sèl peyi nan rejyon an lekòl poko louvri pou ane akademik 2022 a Bèto. Pandan sa n ap fon piwèt, pandan n ap kite peyi Dayiti, n ap pran avyon, rapid vit nou pral depoze valiz nou nan Boukina Faso. Men fòk nou di w sa gon tris nouvèl, n ap kòmanse paj entènasyonal lan pou pi piti 10 sòlda tonbe nan Boukina Faso, men swit avèk yon fisiyad ki fèt nan Boukina Faso, men pou pi piti 10 sòlda tonbe ak 18 lòt blese grèvman. Bèto nan Boukina Faso. Pandan Boukina Faso, n ap plonje nan Panyòl, men fòk nou di w Bèto, n ap toujou di Ayisyen nou yo k ap pase anpil mizè nan Panyòl, bagay yo pa piti menm pou Ayisyen nou nan Panyòl, paske y ap viktim chak jou, y ap pran vye tretman nan Panyòl, bagay yo vrèman pa piti pou yo nan Panyòl, paske nou rive nan yon limit la, yo pa konn ki sen ankò pou yo rele, yo pa konn ki sen pou yo rele ankò. Paske chak jou ki pase se imilyasyon, y ap voye yo tounen lakay yo pa kòn e pa pakèt, e lè yo tounen konsa yo tounen avèk rad sou kò yo Bèto, bagay yo vrèman di nan Panyòl, nan sans sa divès Ayisyen k ap viv nan Panyòl mande otorite ayisyen yo pou yo di yon bagay pou yo, paske se yo menm ki fè peyi a nan eta l ye la a, ki fè yo pa ka viv ladan l, ki fè yo oblije al loje yo nan tè vwazen epi y ap imilye yo konsa. Nan sans sa yo mande responsab, swadizan responsab nan lakou peyi Dayiti pou yo pran fòm kò yo, si yo te pran fòm kò yo, yo te kenbe bak peyi an, yo t ap kapab retounen lakay yo pou yo vin sèvi peyi yo Bèto, paske yo gen konpetans pou yo sèvi peyi a Bèto. Nou. lakay nou rapid rapid. Enben, pandan nou tounen lakay nou, tout sila ki anba live la, ou menm si w Ayiti ou anba live la, ou menm ki gen fanmi w nan dyaspora, ki gen fanmi w Ayiti, n ap tou anonse w, si w gen yon moun ou k ap fè nan zòn anba lavil la, anpil pridans, paske malgre gen lapli, kout bal ap pete. Si w gen fanmi w k ap fè nan zòn Kwadèboukè, wout Frè Tòsèl, zòn sa yo evite, zòn Matisan, zòn sa yo evite, paske nèg ak zam toujou ap teworize popilasyon an maten kou lannwit Bèto, m pa konnen si gen kesyon Bèto. Trè byen, trè byen, trè byen. Mèsi anpil Marckendy Victor. Kenbe la, se t on plezi. Randevou kase pou demen si Dye ve. Dakò Bèto, randevou kase pou demen. Pandan m pral chanje non, m p ap rele w Bèto ankò, m ap rele w yon pèl, yon bourèt, yon bale. Randevou a kase pou demen. Si Granmèt la prete n lavi pou n toujou enfòme tout fanatik Enfo Bèto yo. Pa bliye pataje epi abòne pou yon lòt fanmi kapab vin fè gran fanmi sa ki se fanmi Enfo Bèto a. Yo rele m Mackendy Victor, mwen la pou m enfòme nou sou tout sa k ap pase nan aktyalite a, nasyonal kou entènasyonal. Tchenbe rèd pa moli, nèg yon pèl, yon bourèt, yon bale a, tchenbe rèd pa moli, tout fanm, tout fan enkondisyonèl Enfo Bèto yo, tchenbe rèd pa moli, randevou kase pou demen Bèto. Si Granmèt la prete n lavi, youn priye pou lòt, youn veye sou lòt. Nou chape Bèto. Trè byen, vwala. Ansanm avè nou, se te Mackendy Victor ki t ap enfòme nou sou tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti e kou peyi lòt bò dlo. Efektivman, nou se Enfo Bèto, nèg andeyò kiyè bwa. Jisteman, nou kwè ke fòk nou pale pawòl peyizan. Yon pèl, yon bourèt, yon bale. Byen di Mackendy Victor. Efektivman, pèp ayisyen, se konsa, se konsa nou menm nan Enfo Bèto, nou kanpe. Nou kanpe an yon pèl, yon bourèt, yon bale. Paske nou kwè ke lè w fin batay pou dekapote sistèm sa, remoke Ariel Henry, lè sa peyi an sal. Kounye a la, ou oblije pran pèl ou, bourèt ou, bale w, pou al clean lakou Pòtoprens, pou al clean Kap Ayisyen, ke Moïse Jean Charles fin avè l nèt, nèt, nèt. Pa gen espwa pou Kap Ayisyen ankò la menm. Ok, m di nou sa klè. Pa gen espwa pou Kap Ayisyen. Lapolis ap, zam lapolis ap tonbe nan lari, jèn gason ap pran zam ap pete kouri. Sa vle di ke pa gen espwa pou Kap Ayisyen. Moïse Jean Charles fin avèk sa. Fini avèk sa. E, men sof ke, e fòk nou pote ale sistèm nan, efektivman, pou nou gade kòman, e, evidaman, nou ta fè peyi a, e gen yon lòt vizaj, definitivman. Paske avèk nèg sa yo la, franchman, se kwè, nèg sal yo ye, viv tankou bèt. Nèg yo viv tankou bèt, ou konnen, franchman. M ap mande kòman nèg ap fè viv nan kote pou wè kote a sal, lè w vwayaje, ou pran avyon vwayaje, ou al Etazini, ou al Lachin, ou ale tout kote an Afrik, yo gen de kote ou ale ki ekstrèmeman bèl. Ou konprann sa m vle di w la, ou travèse la lòt bò fwontyè a la, an Repiblik Dominikèn, ou wè zòn yo bèl, ki kote k fre, kote yo clean. Kòmsi pou mwen menm, Bèto, m ap gade mwen menm ki p ap pran lari a, m la, kawotchou machin mwen ta kòmsi ta sal, bon m p ap pran lari ansanm avè l tout tan l pa clean. M pa byen di w pou mwen menm, franchman, pou m pa gen, fò m santi bon, fò m clean, fò m pwòp, fò m bèl, fò depi moun wè m, kòmsi w wè, franchman, kòmsi pou mwen menm, Bèto, pou m wè m pa al mache sou pil fatra anba, m wè m pa al mache sou pil labou anba, menm nan rèv, sa p ap mwen, m pa fou. Mwen menm, Dye padon, m pa atache avèk kesyon bagay byen materyèl, lòbèy, konn sa m vle di w la. Avan ke m vin anba, n ap inisye mouvman operasyon yon pèl, yon bouwèt, yon bale. Paske nou kwè ke avèk sa, nou kapab retire Ayiti nan sa ke l twouve l la. Paske fon pote boure sou sa, Ayisyen gen volonte wi menn. Yo bezwen de moun ki pou kòmanse mouvman, de moun ki enspire yo konfyans. Se sa ke pèp la bezwen. Poukisa lè Ayisyen al viv nan lòt peyi, li konn kijan pou l konpòte l, li konn kijan pou l trete fatra, pou l mete fatra, pou, kòmsi lè l gen, lè l fè fatra lakay li, li konnen fò l al mete l nan poubèl, fò l tann kamyon pase pou l depoze l, oudimwens gon aks pou l mete l pou machin pase pran l. Poukisa? Non, n ap travay, nou fè edikasyon moun yo, nou montre moun yo kesyon bagay viv avèk fatra, se kontamine pwòp tèt yo. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di ke avèk sistèm sa, se yon sistèm ki monte sou salte, e enpinite total, ou konprann sa m ap di w la, asasina, e vyolans an jeneral. Èske w konprann? Sa vle di ke se bagay tèt chaje. Se bagay tèt chaje. E nou dwe fè tout sa ke n konnen pou n kontrekare mesye sa yo ki pran peyi sa an otaj definitivman, paske li pa posib. E li pa posib pou ke nou ap jwe avèk mesye sa yo andedan peyi a toujou. Mwen menm sa ke m ka di nou, e sou sa k ap pase la, se mennen operasyon, mache pran mesye yo. Operasyon Papa Desalin nan, ki se sanksyon, sanksyon reyèl ki te bay rezilta, ki te bay anpil, ki te pote solisyon, ok, paske men otomatikman ou gen yon gwoup moun ki pa vle tande rezon, ki pa vle tande larezon, e ke yo pa vle ba yon peyi chans ditou pou peyi a mache, pou peyi a fonksyone. Enben, ki sa k pase? Paske yo menm se vyolans yo itilize pou yo rete la konsa. Chak lè yo santi ke sistèm nan panche, li pral tonbe, yo touye yon kat moun ki, yo touye yon kat gwo moun. Ou konprann? Sistèm nan chikin avèk Mèt Dorval, yo touye Mèt Dorval. Sistèm nan deraye avèk Jovenel Moïse, yo touye Jovenel Moïse. Antoinette Duclaire pa t vle al touye Jovenel Moïse pou yo chikin, k ap chikin sistèm nan, yo touye Antoinette Duclaire ki se moun ki nan menm ekip ansanm avè yo. Se yon sistèm ki monte avèk vyolans. Vyolans, vyolans, rèd, rèd k ap fèt depi lontan, depi 36 lane. Men jodi a, ou menm si w ta gen manchèt ou, ou bay tèt ou yon bourad, l ap bon pou ou. Wi, wi, ou gen manchèt ou, ou fè lejitim defans. Ou gen yon gwoup moun ki fè vyolans, ki kenbe w nan mizè, nan malsite, nan soufrans. Jodi a, ou itilize sa yo fè a pou kontrekare yo. Paske ou pi plis. Ou pi plis, menm vwa w sèlman ap fè yo disparèt nan peyi a. Pandan blan an ap pran distans li avè yo, ou menm tou egzekite yo, yo pa moun. Se de kriminèl ke yo ye. Pandan blan ap koupe viza yo, pa pèdi tan pou koupe tèt yo. Pa kite de manchèt ou an kanni avèk moun sa yo. Yo pa moun. Ou jwenn de moun ke w pa t janm te kapab panse, ki nan sosyete sivil, de moun ke nou fè konfyans nan peyi a swadizan. Yo pi kriminèl ke Izo. Blan koupe viza l, al chèche moun sa lakay li. Pa kite l viv. Li pa ka viv paske li kidnape w mèt la. Li tiye pitit ou mèt la. Yo vyole pitit fi w, yo vyole madanm ou. Yo fè w pa ka viv nan peyi a. Blan ap koupe viza yo, ou menm chèche manchèt ou, koupe tèt yo. Lè yo fè pitit ou pa ka al lekòl, yo fè vyolans sou ou, ou menm fè vyolans sou yo avèk manchèt ou tou. Ok? Sa vle di ke pa pèdi tan avè yo. Se vyolans sèlman ki kapab stope nèg sa yo. Depi w kòmsi ou menase sistèm nan, y ap touye w. Se yon sistèm ki monte avèk vyolans. Se vyolans ki kenbe sistèm nan la. E se vyolans tou ki kapab kraze l. Paske yo p ap dyaloge ansanm avè w. Mèt yo menm, mèt sistèm nan menm, se vyolans li itilize. Ou menm pa pèdi tan ansanm avèk nèg sa yo. Paske yo pa imen. Yo pa gen kè imen. Yo mechan anpil avè w. Nèg yo pa vle bay yon peyi yon chans. Tout sa pèp la fè. Nèg yo kòmsi touye moun tribò pa bò. Fè tout bagay, tout zak malonèt nèt nan peyi. Epi nou panse fòk tout moun viv byen ansanm avè nou. Se yon piyay. E fòk nou bay peyi yon chans definitivman, kèlkeswa jan sa ye. E pèp lan, pandan tout moun, e pandan nou konstate nou André Michel, nou konnen André Michel nan zòn, ou pa pèdi tan. 50 jèn gason, 30 jèn gason, nou chak pran manchèt. Al chèche André Michel, al chèche Marjorie Michel, al chèche Chilè Lidò, al chèche Don Kato. Chak moun pran manchèt. Paske yo se chèf de gang ke yo ye. Bay peyi yon chans. Sispann souse manmèl o. Peyi a pa fout gen manman ak papa no. Gade monchè vouzan. Fo politisyen èske tu antan la? Lekòl pa ka fonksyone, vouzan tande. Ti machann de bra pandye, vouzan tande. Sèl mwayen pou moun pou lekòl fonksyone, se fon fason ou fè politisyen yo pa egziste nan peyi a. Ou tande byen? Pa egziste. Avèk egzistans politisyen yo, timoun ou pap janm kapab pase yon ane lekòl full. Jamè! Jamè sou kèlkeswa fòm nan. Yo pap kapab. Se vyolans, se gang, se zam yo bay. Se zam yo bay toupatou. Avèk egzistans politisyen yo, Ayiti pap janm stab, jamè! Peyi a pap janm stab. Avèk egzistans politisyen tradisyonèl yo, Leta pap janm ka jwenn taks li nòmalman. Jamè li pap janm jwenn li. Paske se de moun ki pwograme pou ke, kòmsi k ap fin avèk Leta pou yon ti gwoup moun. Avèk egzistans politisyen yo andedan peyi Dayiti, dyaspora ayisyèn nan pap janm ka rantre nan peyi l lè l vle. Jamè! Sa pap janm fèt. Se yon vyolans li ye. Fòk nou stope l. Avèk egzistans politisyen yo, pap janm gen lòt moun k ap kapab vin envesti nan peyi a. Jamè! Paske yo pwograme pou sa menm. Pou se yon sèl gwoup moun ki ka fè biznis nan peyi a. Ou gen lajan w nan, ret nan lòt peyi ansanm avè l, ou pa ka fè anyen Ayiti ansanm avè l. Y ap tiye w, y ap kidnape w, y ap vyole pitit ou. Yo fè tout moun pè peyi a. Epi n ap betize avè yo. N ap betize avè yo. Avèk egzistans politisyen yo, nou p ap janm pa plenyen pou Lèzetazini Damerik k ap fè enjerans, ou p ap janm pa plenyen, ou p ap janm ladan, pa ladan l. Paske yo pa diy, yo pa pwòp, yo pa onèt, yo pa serye. Ou p ap janm pa plenyen pou lè blan. Poukisa la Dominikani pa plenyen pou enjerans? Poukisa l pa fèt? Non l pa ka fèt paske yo pa nan gang. Yo pa nan kidnaping. Yo p ap di la, yo p ap vòlè lajan leta. Li pa posib. Pou gen yon bon diplomasi, fòk ou disparèt politisyen nan peyi a. Pou gen de moun ki konpetan pou Ayiti byen reprezante nan diplomasi a nan diplomasi an. Tout tan se politisyen gang k ap mete ti mennaj yo, ti boubout yo ki sòt pase pou enpèsi nan diplomasi a, nou p ap janm byen reprezante. Ayiti p ap janm anyen. W ap gade la Dominikani. Sa imigrasyon ap fè Ayiti pase? Ou janm tande yon anbasadè Ayiti an Dominikani di yon mo? Kot minis dè Ayisyen viv aletranje an? Kot minis afè etranjè a? Ou janm tande l di anyen pou Ayisyen ke y ap maltrete an Dominikani? Pa gen sa. Paske se vòlò, se touye yo touye yon prezidan pou yo pran pouvwa. E sesi, se yon repons pwopòsyonèl pou nou bay avèk kalite zak ke yo komèt anndan peyi a. Pou jwenn yon solisyon. Paske yo mechan, bann kriminèl. Mwen fout sispann souse manmèl o. Peyi a pa fout gen manman ak papa no. Gade monchè vouzan. Fo politisyen èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone, vouzan tande. Ti machann de bra pandye, vouzan tande. Kilti peyi a boukante, wo, vouzan tande. Bwat leta yo chaje pa tripòch, vouzan tande. Nou va. W ap fè yon peyi serye, w ap batay pou yon peyi, kounye a pou wè kiyès? Yon ti abolotcho, yon ti vagabon, yon krazèd peyi, Moïse Jean Charles tande l vini avèk konsèy tranzisyon pa l, e gen 9 moun pa l. Dimitri Vorbe di mete 4 grenn moun sa pou mwen, mete Peguy Jean pou mwen. E Dimitri Vorbe ki di mete Peguy Jean pou mwen wi. W ap gade Peguy Jean, jounalis, kanpe nan mikwo pou di w pandan 30 dènye ane sa yo, Sena de la Repiblik lan, gon grenn senatè ke l bay, se yon egzanp ke l ye pou tout jèn ki ta anvi rantre nan politik pou swiv kiyès li chwazi kòm egzanp, kòm meyè senatè pandan 30 dènye ane yo. Li di se Don Kato. Mesye wo! Nou wè peyi sa, Fouco chante non kòkòt. Mezanmi mesye wo, sa son piyay wi. Sispann souse manmèl o. Peyi a pa fout gen manman ak papa no. Gade monchè vouzan. Fo politisyen èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone, vouzan tande. Ti machann de bra. N ap rale yon souf. Men se lè nou konnen nèg yo se touye yo touye nou pou yo kapab rete vivan. Nou gen pou n rale yon souf, se lè n konprann ke nan se kidnaping yo mete sou pye pou yo kapab egziste politikman. N ap rale yon souf, wi, se lè w konprann kòm Ayisyen, nèg yo se vyolans yo fè sou ou pou yo kapab egziste nan peyi a politikman. N ap rale yon sans, n ap rale yon souf, padon, se lè nou konprann byen evidaman, nèg yo se touye yo touye fanmi w, zanmi w, touye prezidan pou yo kapab egziste politikman nan peyi a. Yo fè w pè peyi a kòm sitwayen. N ap rale yon souf, se lè nou konprann sistèm sa a, se vyolans ki sèl boustè li, se vyolans ki defansè li. N ap rale yon souf, to ou ta. Lè twòp, vouzan tande monchè, Petro Caribe, vouzan tande blofè, se menm nou menm yo, vouzan tande monchè, bay talon, bay talon sansi ou fin souse peyi a, mwen fout sispann souse manmèl o. Vouzan tande. Peyi a pa fout gen manman ak papa no. Vouzan tande. Wi, nou gen pou n rale yon souf. N ap rale yon souf, se lè jèn gason, jèn fanm k ap viv an Dominikani yo, Ayisyen, 70 pousan Ayisyen k ap travay nan konstriksyon, k ap konstwi la Dominikani yo, se lè yo konsyan ke sistèm sa k fè yo kouri vin an Dominikani, sa k fè yo pa ka jwenn travay nan peyi yo, se klas politik la k kanpe la k ap fè vyolans, Ki fè yo vin pran imilyasyon, menm si yo pa peyi an Dominikani, y ap mouri sou chafo, y ap mouri sou tèl building, men sa pa reprezante anyen pou yo, yo p ap dedomaje fanmi, yo p ap fè anyen kòm swivi pou yo. Yo konsidere yo kòm yon objè, kòm yon choz an Dominikani. Se lè 70 pousan ayisyen, 80 pousan ayisyen k ap travay an Dominikani yo, nan konstriksyon. Paske la Dominikani, se Ayisyen ki konstwi sa. Manyèlman, tout bagay manyèl, se Ayisyen ki konstwi l. Se lè nou kreye mwayen pou Ayisyen tounen lakay yo, pou jwenn travay, pou konstwi peyi yo, se lè sa a n ap rale yon souf. Nou gen pou n rale yon souf, se lè w konprann ke Reginald Boulos, lè enterè l menase, se san pèp la l fè koule pou l kapab reganye sa ke l pèdi yo. Nou gen pou n rale yon souf. Se lè ke w konnen Dimitri Vorbe lè l pèdi kontra l la, se touye l touye prezidan pou l gade kòman li kapab reganye kontra l. A wi n ka rale yon souf, men n ap rale yon souf, se lè ke nou konprann trè byen batay k ap fèt nan medya an liy yo, se batay pa w la. Ou ka rale yon souf, se lè w konprann ke Fouco, Fouco ta 609, antanke jèn fanm li te gen dwa gen lòt bagay li te ka fè. Fouco te ka kanpe sou TikTok la la, jan m wè medam yo kòmsi ap vide, Fouco gen kò, Fouco gen kò menm jan lòt medam yo, te ka kale kò sou TikTok la tou wi, kale kò sou Instagram, men jisteman poukisa l ap sakrifye l la? Fouco pa ka mache nenpòt kote non, Fouco pa ka lage kò l nenpòt kote non, paske l ap fè yon batay peyi, paske l ap batay pou jèn fanm. Se lè nou konprann ke Fouco, Fouco tak 609 ap fè yon batay peyi, e se pou nou menm kòm jèn, menm jan avè l ke l ap batay, se lè sa a peyi sa kapab chanje. N ap rale yon souf, se lè jèn gason, jèn fanm ki nan Pòtoprens lan sispann visye, sispann kokorat, sispann fè yo mete yo nan lari pou 1000 goud, pou detwi pwòp tèt yo, se lè sa n ap rale yon souf. N ap rale yon souf, se lè nou konprann ke li pa posib pou se menm moun ki mete nan sitiyasyon ki difisil la, se menm moun sa k ap mete w nan lari pou jwe pwòp jwèt li pou l ankò, pou l kapab reganye sa ke l pèdi kòm enterè. Wi, nou gen pou n rale yon souf. Se lè nèg nan Pòtoprens sispann rele tèt yo militan politik, fè visye nan tout ministè, mache tribò pa bannann lakay senatè, fè senatè vin pi pa serye pase w. Bann visye, sispann. N ap sispann yon fwa. E lè sa peyi Dayiti kapab soti nan sa ke l twouve l la. Sispann. Ou gen pou rale yon souf, se lè w gen pou konprann ke Madam Sarah Boustad yo n ap sakrifye yo on ne peut plus bay tout vi yo, bay tout vizaj yo, kòmsi yo bliye si yo gen fanmi, pou ou menm kòm pèp, pou w ka rale yon souf. N ap rale yon souf e lè w konprann ke Jimmy moun afè bon TV, kòmsi dèfwa neglije madanm ni pitit li, pou l batay pou ou, pou l ede w konprann sa k ap pase nan peyi a, se lè sa a, lè w konprann evidaman batay Jimmy ap fè a, se lè sa w ka rale yon souf. Wi, ou gen pou rale yon souf wi. Se lè w konprann sakrifis ke Denise ap fè anba nèj nan New York pou ke l al pale, mete pankat, fè de gwo deklarasyon, tout bagay nèt, mete vi l an je pou l pale pou ou. Se lè sa w ap konprann wi. Nou gen pou n pran responsablite nou. Nou gen pou n pran responsablite nou. Se lè egzakteman nou konprann ke Tcheko pèp la, ki toujou malad malerezman, men l toujou fè efò pou vin pale avèk peyi a. Wi, wi, nou gen pou n rale yon souf wi. Nou gen pou n rale yon souf, se lè ke chak Ayisyen k ap viv andedan peyi a konsyan ke sakrifis ke dyaspora ayisyèn nan ap fè pou yo voye 50 dola pou yo, lè 50 dola sa nan men yo, se pa kouche sou do fon spageti pran plezi yo, bwè dlo sikre, apre sa jwe game, jwe kat, jwe kazino, pran plezi yo, ranse, kouche fi, epi fè makak, epi sa w tande a tout demen si Dye ve, la manifestasyon nan lari kraze brize, lòbèy, kite sistèm nan la. Nou gen pou n rale yon souf. Men se lè dyaspora ayisyèn nan, Ayisyen ki bezwen rantre nan peyi a, se lè nou sispann voye 50 dola sa m ap pale la a, bay moun sa yo nan peyi Dayiti ki panse ke yo pi alèz pase nou an, se lè nou sispann voye l pandan 2, 3 mwa pou nèg sispann pran dola 50 sou nou, se lè sa a n ap rale yon souf. Wi, nou gen pou n rale yon souf. Ou gen pou n rale yon souf, se lè ke yon jèn gason konnen ke lè w pran André Michel a manchèt ou, ou konnen ke w ap devni yon pi gwo ewo nou ap rete nan listwa peyi sa. Se lè sa w ap rale yon souf wi. w ap rale yon souf, se lè ke w konprann, evidaman, lè yon nèg kanpe nan politik, li senatè, li depite, li mete gang Fantom 509 pou kidnape w e ke w pran manchèt ou, ou di w ap revòlte, lè sa w ap rale yon souf tande. Wi, nou ka rale yon souf wi, nou ka rale yon souf. Men se lè, evidaman, nou chèche de kay an kay, chak grenn nèg ki nan pouvwa Ariel Henry a, epi nou ba yo sa yo merite, se lè sa w ap rale yon souf tande. Gade monchè, Fo politisyen, èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone. Nou gen pou n rale yon souf, evidaman. Nou gen pou n sispann, nou gen pou n rale yon souf. Se lè ke w konnen, lè w pran lari a, se pa kraze brize k ap ba w rezilta sa w ap chèche a. Se mache pran sib lan dirèkteman, se lè sa w ap rale yon souf tande. Ou gen pou rale yon souf, evidaman, se lè ke w konnen, gen de jij ki konnen evidaman, Badio gen manda dèyè l, Badio sot touye prezidan, lè jij sa retire manda dèyè Badio, lè sa ou menm w al lakay jij sa dirèkteman, epi w fè yon bagay konkrètman ansanm avè l, lè sa ou gen pou rale yon souf tande. Fo politisyen, èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone, ou tande? Ou gen pou rale yon souf tande, ou gen pou rale yon souf, men se lè ou konsyan ke ou menm kòm jèn gason, kòm jèn fanm, ou dwe, e se yon obligasyon ke li ye pou ke w pran responsabilite w pou batay. Gade monchè, Fo politisyen, èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone, ou tande? Ti machann de bra pandye. Nou ka rale yon souf. Nou ka rale yon souf, se lè nou sispann kite Moïse Jean Charles, sispann, kòmsi sispann ranse nan tèt moun, betize, pa konn sa ke l ap di, vin parèt la, li menm grenn li menm sèlman, ou tande, yon nèg ou met tèt ou ansanm avèk yon pakèt moun, ou destabilize yon peyi, ou kraze yon peyi, nou fè tout sa ke n konnen pou n voye prezidan ale, nou di tout bagay ki mal nan peyi a. Epi evidaman, ekip ou, ou te chwazi madanm Kòk pou madanm Kòk te prezidan nan tranzisyon lè nou fin voye Jovenel Moïse ale, evidaman nou touye Jovenel Moïse, se madanm Kòk se ta pral prezidan. Epi lè nou sispann kite Moïse Jean Charles betize sou moun, lè n al poze Moïse Jean Charles kote madanm Kòk, kisa k fè l nan touye Jovenel Moïse, lè sa w a konn kote w ye tande. Politisyen, èske tu antann la? Lekòl pa ka fonksyone, ou tande? Pa bliye moun k ap chante a rele Fouco Taxi 509, zanmi pa nou, zanmi enfo pa w, Fouco. Kilti peyi a boukante, wo, ou tande? Bwat leta yo chaje pa tripòch, ou tande? Pèp ayisyen, nou gen pou n kase kòd nan moman la, m ap pale avè w la la. Men jisteman, fòk nou pran responsabilite nou. Nou ka rale yon souf. E nou ka rale yon souf, men se nou, nou menm evidaman, ki dwe konnen ke nou konsène de sa k ap pase la. Nou fè pati de pwoblèm nan. E jisteman, nou kapab fè pati de solisyon an. Paske, evidaman, nèg yo itilize w, yo fè w kraze Ayiti. Jèn gason, jèn gason, jèn fanm nan Pòtoprens. Nou fè manifestasyon ranse, met bann nan lari gouye, pran plezi pou 1000 goud. N ap chante pwoblèm nou. Kilti peyi a boukante, wo, ou tande. M ap remèsye chak grenn zanmi ki konsyan, ki nan emisyon sa ansanm avè nou. M ap salye nou. Nancy Boisvert, mwen salye w. Eugénie Rubin, m salye w. Karibe, ou tande blofè. Natacha Milor, m salye w. Yo, ou tande monchè. Anita Isaac, mwen salye w. Sansi ou fin souse peyi a. Denise Vincent, mwen salye w fanmi m. Se manmèlo. Peyi a pa fout byen manman nan. Long Island, mwen salye w fanmi m. Gade monchè, fou san. Madam Evelyne Louis, zanmi nou, Cavalier Paul Canon, mwen salye w, nou renmen w anpil fanmi m. Nèg ap chill, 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 pandan pèp la menm trankil. Mango fil, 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 y ap souse. Love Remy 2006, mwen salye w. Mimose Chérubin Chéri, m salye w. Kenbe la fanmi m. Pou enbesil. Chak grenn zanmi m ki te prezan nan kad emisyon sa ansanm avè nou, m ap salye nou e nou remèsye nou pou sipò nou paske nou toujou kanpe dèyè platfòm sa ki se platfòm YouTube Info Bertho. M ap di nou kenbe la e nou kase randevou ansanm avè w pou demen si Dye ve pou yon lòt emisyon k ap pral pi cho, pi wouye, pi koupe avèk plis enfòmasyon ki sou platfòm pa w la avèk Info Bertho. M ap di nou demen si Dye ve. Pa pèdi tan. Branche demen si Dye ve. Demen si Dye ve nou p ap vin, e pa kesyon nou vin pral chèche aktyalite. Se enfòmasyon ke nou pral ba ou. Se de dosye ke nou pral rale pou ou nan tiwa, epi nou pral wè Kote Jovenel Moïse te fouye men l pou peyi sa, kote Jovenel Moïse te fouye men l pou pèp sa. Nou pral konprann, konnen verite, nou pral konnen laverite, sa k te pase nan peyi sa, e Jovenel Moïse finalman, nèg yo pa t ap pa touye l. Jovenel Moïse pa t chwazi touye moun. Pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Kenbe la. Randevou kase pou demen si Dye ve. Yo rele nou Info Bertho. Love Remy 2006, Love Remy, à la dernière minute, on 20 dola, nou salye w pou sipò, Love Remy, kenbe la. E a 10 dola, nou salye w pou nou pase nan super chat la. Kenbe la fanmi mwen. Randevou kase pou demen si Dye ve. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. E se yon plezi, vrèman, yon plezi pou ke mwen te ansanm avèk nou. Pou moun ki bezwen sipòte platfòm YouTube Info Bertho, nou gen Zelle, nou gen Cash App, nou kapab kontakte e ke Info Bertho ap ba nou Zelle lan, ni Cash App lan. Nou kapab gen ni Zelle, ni Cash App Info Bertho an, pou moun ki vle pataje, alò bay sipò avèk travay sa k ap fèt la nan Info Bertho. Pa bliye Zelle Info Bertho an se +1 561, ok, 542 95 47, +1 561 542 95 47, +1 561 542 95 47. Se Zelle ou kapab sipòte travay sa w ap gade la. Si w bezwen, jisteman, gen nimewo Zelle la, ou kapab kontakte Info Bertho nan nimewo platfòm nan. Dakò? 438 507 27 32, ou kapab kontakte nou, w ap jwenn mwayen pou kapab sipòte platfòm sa ekonomikman. Paske fòk nou tout kapab kolabore pou nou kapab fè sa ke nou kapab fè pou nou pèmèt ke travay sa avanse, pou nou pèmèt ke nou reyalize sa ke nou bezwen reyalize kòm pwojè nan batay ke nou ye a. M ap di nou mèsi anpil, kenbe la, randevou kase ansanm avè nou pou demen si Dye ve, nan emisyon sa. Kenbe la. Mwen renmen nou anpil, Info Bertho, zanmi pa nou, nèg andeyò, kenbe la.